l sou WhatsApp. Sa. Mwen ka tcheke l anvan. Li gentan An live. Kopye, kopye rapid pandan ke m share la. Vanessa gentan monte. Epi m gentan pral lage l. Chache yo, rache yo pitit la. Bon, mwen lage ti mesye yo. Jim's Création. Ann jwe yon ti domino. Vini m montre w jan pou n kole zo. Ou ka jwe anba, ou ka jwe anwo. Vin di m kisa w pi pito. Cheri ann jwe yon ti domino. Vini m montre w jan pou n kole zo. Ou ka jwe anba, ou ka jwe anwo. Cheri vin di m kisa w pi pito. Pa t vle, pa t vle divòse, pa t vle pou nou rekòmanse. Gade kijan lavi m chanje, fanmi ap separe, timoun ap kriye, rele papa Bondye Mwen gen defo, mwen gen defo, I know, I know. Mwen gen defo, mwen gen defo, I know, I know. Cheri benyen m, benyen m, vide dlo sou mwen, benyen m, benyen m, vide dlo sou mwen. Turn me on, fanm sa turn me on. Gon jan l mache, gon jan l bouje, li turn me on. Girl sa turn me on, fanm sa turn me on. Gon jan l mache, gon jan l bouje, li turn me on. Sa m fè pou ou pa vo anyen, lanmou m gen pou ou pa vo anyen. Lè fanm sa dekontwole mwen, yeah. Lè fanm sa dekontwole mwen. Lè fanm sa dekontwole mwen. Lè fanm sa dekontwole mwen, yeah. Nan fwaye lakay mwen, lè madanm an mwen move, li fè 3 jou l pa pale. Sa se yon rèv bèbè, sou mwen l fè anpil efè, e manmzèl konnen sa byen. Se ou m vle. Nobody else can do the thing you do, baby. Se ou sèl ki fè l konsa, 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 konsa. Pou ou m ye. You know I wanna prove my love to you, baby. Se ou sèl ki fè l konsa, konsa, konsa. Nou pa nan joure, pa boude. Si n poko ka marye, cheri, pa koute sa moun di. Pou mete nan dezinyon koz se pou ou mwen ye. Ann lite pou sa ka mache, cheri. Son sèl ou ye. Mwen pwomèt ou n ap ere, cheri. Ou konnen m love ou, ou konnen m love ou. Baby, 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 baby. Ou konnen m love ou, ou konnen m love ou. Baby, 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 baby. Deja ou konnen m love ou, ou konnen m love ou. Baby, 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 baby. Ou konnen m love ou, ou konnen m love ou. Baby, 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 baby. L'Hotel Love, avan w, CLB Juice, Best Don, Rico Rico, Abdo Phil, Mande padon wi, Ou love you. pale, yo ranse, yo ranse, yo ranse, yo pale, yo pale, yo pale. Depi w pa pale nan Pale Show, ou poko janm ap pale. Doktè Greg ki di w sa chak dimanch 5 è PM epi branche. Baw! Yo pale, yo pale. Yo Pale Show, chak dimanch, 5 è PM. Yes. Salut, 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 salut tout moun. Salut tout moun. Ou konnen ke jodi an se dimanch li ye. E depi se nan lè sa, se Yo Pale Show. N ap di mèsi a tout moun ki gentan branche e tout moun ki gentan ap gade live lan. Nou konnen randevou an se anndan Yo Pale Show chak dimanch 5 è PM. E n ap di tout moun mèsi, mèsi, mèsi paske ou bay anpil atansyon avèk show sa ki se Yo Pale Show. Mezanmi, e semèn nan ki sot pase an la, nou konnen ke se yon semèn tèt chaje e de peyi nou Ayiti, e n ap salye tout fanmi, moun ki an byen, epi ou menm tcheke avèk fanmi w Ayiti pou konnen si yo an byen. E rele tout moun nan, di yo, Yo Pale Show is on, nou pral gon bèl show jodi an la avèk envite nou yo ki gentan nan kay lan la, ki se Bèl Poze, Rara Bèl Poze, n ap gon bèl show jodi an la. Tania, salye moun yo. Merci Binice. Bonsoir, bonjour avèk tout fanatik entènot ki branche emisyon sa, ki se 25èm edisyon dezyèm seri de Yo Pale Show. N ap fè w konnen Yo Pale Show genyen yon laj ekout, se yon emisyon ki la pou enfòme w, ansenye w, enstwi w, anonse w, avèti w, aprann ou, avize w, eklèsi w e mete w okouran de sa k ap pase anndan kominote ayisyen nou an. Objektif Yo Pale Show se korije sa k dwe fèt, fè sa k pa janm fèt. Yo Pale Show se show pa m, se show pa w, se show pa l, se show pa nou tout. E kòm e alakoutime, kòm dabitid, nou toujou swete tout fanatik nou yo k ap fete anivèsè yo. Sitou pou mwa de fevriye sa. Tout moun ki t ap fete fèt yo pou semèn de fevriye sa, Yo Pale Show swete a tout moun sa yo yon joyeux et joyeuse anniversaire. Spesyalman Nixon Desrosiers ki se manadjè de Yo Mele Production e ki nan ekip de Yo Pale Show. E jiska mentnan nou konnen ke Bless, Nixon Desrosiers ki se Bless, li toujou ap fete jiska mentnan. E n ap di ke n ap fè tout fanatik nou yo konnen ke jedi ki te 21 fevriye ki sot pase la, se te journée internationale de la langue maternelle. E m ap fè fanatik nou yo konnen kisa yon lang matènèl ye. Yon lang matènèl se premye lang timoun akeri nan fanmi kote yo elve. Lengwis yo toujou fè yon diferans ant lang matènèl, lang etranje e dezyèm lang. Lang matènèl tout Ayisyen ki fèt epi elve ann Ayiti se kreyòl. Yo akeri li depi yo tou piti lakay yo, avan yo ale lekòl, apati de laj 3 zan osinon 4 an. Lang matènèl tout Ayisyen se kreyòl, se pa franse. Sa vle di ke lang pa nou se kreyòl li ye. Kidonk, se lang kreyòl nou menm Ayisyen natif natal t ap selebre jounen ki te 21 fevriye 2019 la. Sa vle di ke n ap fè tout fanatik nou yo konnen chak 21 fevriye ke y ap fete lang matènèl nou ki se kreyòl. Be nice. E mèsi, mèsi, mèsi Tania. Tania fè yon bèl rale mennen vini pou l fè nou konnen ke lang matènèl nou se kreyòl. Ki vle di ke bagay ou pale anndan lakay ou tout kote nèt, se li ki lang matènèl nou. Si ke fransè a li menm, nou pran l kòm lang matènèl nou, se bagay ke nou aprann lekòl. Le pli souvan, si w pa chita sou ban lekòl, ou p ap konn sa k rele fransè a. Ki vle di ke lang matènèl lan, se sa ke li menm ou fèt ansanm avè l, se sa ou jwenn manman w avèk papa w ap pale. E yè san, ou sou Yo Pale Show, show pa w la, show ki baze sou kilti lakay, edikasyon lakay avèk politik lakay. Jodi a la, n ap gon bèl show ankò, kòm toujou, nou konnen l, nan Yo Pale Show, depi w di Yo Pale Show, e se yon bagay nòmal kote ke nou toujou trete yon sijè. Jodi a n ap gen rara, bèl poze, e nou pral pale sou sa k rele rara a, gen anpil pwen nou pral fè soti anndan sa ki rele rara a. Men nou konnen ke moun ki pral pataje l ansanm avèk nou sijè sa a, se Rara Bèl Poze ki la nan Boston, se la yo lokalize yo, ke y ap fè yon bèl travay anndan kominote a. E n ap fè nou konnen ke Rara Bèl Poze se pa anndan kay yo rete yo frape, se pa nan basement yo rete yo frape, but yo pran lari pou yo kote ke y al kanpe anfas etranjè an pou yo fè etranjè a konnen ke li menm men kilti lakay. Men nou p ap fin pale twòp, nou pral rantre plis lè nou genyen envite yo sou platfòm nan ansanm avèk nou. Pa bliye, Yo Pale Show, se show pa w, se show pa l, se show pa nou tout. N ap salye tout moun ki fèk branche. E talè la nou konnen ke fò nou site non fanatik nou yo. E travay sa nou konnen ke se Tania nou toujou lèse e fè l avan. Men rapidman nou pral pran yon ti break, nou pral pran yon ti break apre sa pou n tounen. Break nou pral pran mezanmi se avèk mizik videyo sa e de Tropicana, lòkès Tropicana k ap montre e kilti lakay, kijan pou nou apresye lakay. E lakay sa li menm kisa ke l ye? Se Ayiti. N ap pran yon ti break rapidman avèk Tropicana, n ap tounen talè. Se vre yo di lakay nou gen pwoblèm, men fò n konnen gen anpil richès. Pouki nou pa chèche met tèt ansanm pou l retounen pèl dèzantiy? Nou gen bèl solèy, bèl plaj, bèl rivyè, bèl sit istorik, vizitè soti toupatou. Souvan nou toujou di, lari a se salon pèp la. Kote moun ap pase, fè efò pa jete fatra. N a konstwi yon peyi, tout Ayisyen va fyè de li. Se vre yo di peyi n p ap devlope, men fò n sonje l gen anpil valè. Si nou travay pou n fè yon lòt demen, l ap retounen pèl dèzantiy. Nou gen fèt chanpèt, rara kanaval, bèl gwòt, bèl chit dlo, vizitè k ap vin apresye. Souvan nou toujou di, lari a se salon pèp la. Kote moun ap pase, fè efò pa jete fatra. N a konstwi yon peyi, etranje pral kontan vini. Bon bagay. Ah wi. Lakay an wi. Ayiti chaje bèl sit istorik ki fè n sonje jan istwa n te bèl. Kap Ayisyen. Lè n rantre Milo. Lè nou monte pi wo. Lè n rive Latibonit. Ayiti chaje bote natirèl, bèl peyizaj, bèl rivyè, bèl plaj, Plato Santral. Lè n rive nan sid. Lè nou pase nan nò. Lè n rive nan. grenn, bote peyi a. Merci, merci. Bonsoir ankò avèk tout moun ki anba live la. Si ou fèk branche, n ap di ou branche emisyon ki rele Yo Pale Show e jodi a nou sou 25èm edisyon. Jodi a nou gen yon trè trè bèl sijè nou pral debat. Sijè nou pral debat la ki se Kisa ki rara? E nou genyen envite nou jodi a ki se Rara Bèl Poze k ap avèk nou sou platfòm nan. Avan ke envite nou yo moute sou platfòm nan, n ap salye tout envite nou yo nou wè ki anba live la, n ap salye Fanatik nou yo. Tout fanatik nou yo, sorry, be nice. DJ Sweet Love de Boston e Guito Andreville, Jean Daniel, ankò Lovens Edouard, epi ankò, ankò, mezanmi, mezanmi, Don Claudio, mwen wè, e Jean Daniel Nelson. E m pa konnen ou menm, Binay, si ou wè pou kapab salye, paske telefòn mwen an te Ok, nan bò pa m, e nou gen Rara Bèl Poze ki nan kay la, e ki live anba, ki anba live lan tou, k ap sipòte. E nou gen Charles Lovelin ki la depi an Ayiti k ap swiv nou. Nou gen DJ Sweet Love, kòm ou te di l. E nou gen Mon Avenir Florida ki la. Nou gen Jean Ernso e ki la. Guito Andreville, afè pa nou. Alibaba, bon bagay, ki afè pa nou tou. E ki anba live lan la, DJ Hype Skills ki la tou. Jean Daniel, ou te di moun sa yo deja. E Mona Brutus, e Lovens. Epi dot ankò, nou gen Apache M Jean ki monte la tou. Nou gen Ivy e KOTC, medam sa yo k ap fè yon bèl travay nan kominote an osi. Epi avèk tout lòt moun ke nou pa wè yo, nou konnen k ap gade nou, ki toujou la ap sipòte Yo Pale Show. Tania. Mezanmi, Be Nice, ki mirak nou pa wè, kiyès ankò, Jean-François Biassou, mezanmi, fanatik 100% de Yo Pale Show. E Jean-François Biassou, Jean-François Biassou gen dwa nan yon zòn kote ke e li pa gen sèvis, paske konnen ke Jean-François Biassou li fè e over the road, se kondwi li kondwi truck. E aktyèlman la gen dwa pa nan pozisyon pou l gade show a. Se premye moun, premye moun ki toujou la. E depi nou annik lanse, premye moun ki monte se Jean-François Biassou. Bon, nou pral wè l talè konsa anba live la. Merci, Be Nice. E mentnan, n ap rele envite nou yo, Rara Bèl Poze, pou moute platfòm nan. Mesye dam mwen yo, n ap tann nou. Fanatik yo ta renmen wè ekip sa k ap fè bèl travay sa anndan kominote ayisyen nou an, sitou a Boston. Mesye dam, nou mèt parèt, wi, sou platfòm nan pou fanatik nou yo kapab wè mesye dam yo. E n ap di tout moun e nan Yo Pale Show, e nou debat anpil sijè anndan Yo Pale Show. E jodi an la, nou vle pale de kilti lakay nou, e ki se rara li menm, rara, e kote l soti, mesye sa yo pral fè nou konnen tout bagay e de rara, ou konprann, paske nou konnen ke depi w di rara, e se tout moun leve danse. Si w ansent, timoun nan vant ou an la, si w santi l ap bat, e depi w pase devan yon rara, fò l ap danse, fò l ap voye pye. Ou se pastè, depi tanbou an bat, e depi kone an balanse, e fòk ou danse. Se sa k rara, mezanmi. E trè rapidman, e nou pral pase platfòm nan back avèk Tania ki pou pale e kòmanse avèk envite nou ki se Rara Bèl Poze. Merci, Be Nice. N ap di bonsoir avèk tout mesye dam ki sou platfòm nan, bèl ekip de Rara Bèl Poze. E nou di w mèsi paske jodi a ou fè le déplacement pou te vini sou platfòm nan pou vin pataje des idées ke anpil bagay moun yo ta renmen konnen de rara. E nan koutim pa nou, gen moun ki pran rara pou yon move bagay, men jodi a la nou pral pataje ansanm pou nou esplike fanatik yo kisa ki rara, ki enpòtans rara, ki wòl rara nan sosyete nou an. E mentnan m ap kòmanse nan pwent avan, ou pral prezante w bay fanatik yo pou di kiyès ou ye, w ap bay non w, e kisa ou fè e nan sosyete a, kisa ou fè nan vi w. Salut, m ap pwofite salye Mr. Be Nice. Yes, sir. And avèk Tania. So, Salut tou. M vrèman kontan ke nou envite Bèl Poze lan show a. So, sa fè nou plezi anpil. Epi non pa m se Jaden, so epi mwen gen moun ki rele m Pipo. So e konsa tout moun rele m nan gwoup la. M se mizisyen gwoup la, so m ansanm avèk Bèl Poze, m antre nan Bèl Poze depi an 2018, so m pa gen anpil tan nan gwoup la. So n ap Ou se yon bebe. Yeah, yon bebe m ye nan gwoup la. So epi Bèl Poze ap fè yon bon mouvman deyò a, yon mouvman pozitif. Se yon bagay ke m renmen anpil. Depi an Ayiti ke m te nan yon gwoup yo te rele Bèl Mwayen, so se yon bagay m renmen anpil. M konn ap pran kou, tèlman m ap kouri pou m al nan rara, m ap kache paske depi w wè rara deyò, ke fò m ale. Yo te mèt kale m, fò m ale. Paske rara se yon mouvman ke m renmen anpil. E mèsi pou e kòmsi ti rapwòch ou fè a, men mwen m ap touche yon ti bagay lejèman de kesyon Tania e poze w la, ou bay non ou jwe nan rara Bèl Poze, men definitivman e ba nou yon ti bagay, e m konnen ke sa pral devlope, but rapidman chak moun ki pase ba nou yon ti bagay, ba nou yon ti goute ki wòl ou ranpli anndan rara Bèl Poze, èske w chante, èske se tanbou w bat, oubyen èske w soufle kònè e tou sa, rapidman. Ok, anndan rara Bèl Poze a, so m se yon mizisyen kone. So an menm tan tou ke m ta renmen jwe anpil bagay lan rara, so m toujou gen maestro Bob bò kote m k ap ede m. So depi w ap fè yon mouvman ke ou ta renmen jwe plizyè enstriman ke lè yon lòt pa la, lè yon lòt pa la, epi pou w ta ka ranplase, paske pou rara pa gen pwoblèm. So m se mizisyen kone lan bann nan, e se wòl sa m jwe. Thank you. Ok. Next. E mentnan nou fè plas avèk joli bèl demwazèl sa nou wè kote m nan. Mezanmi jodi a sou platfòm nan e pa sèl mwen menm ki klere. Nou wè jodi a mwen pi klere paske m gen yon bèl demwazèl kote m. M pa di madam non, ou konprann? Demwazèl. Ou pa janm konnen. E mwen, tou kisa m renmen nan Yo Pale Show? Yo Pale Show se kòmsi se yon spirit li ye. E ki toujou konekte. Gade sak sou Tania, gade sak sou. Bon, m mete l sou nou pou nou wè. Gade pou wè, mezanmi. Va di moun sa yo, yo konekte, yo di, ah, men sa n ap fè la, n ap marye bagay yo. E Yo Pale Show se yon show de couleur ke l ye. E depi w rantre anndan Yo Pale Show, nenpòt koulè w met sou an, se kòmsi w te rele platfòm nan pou di platfòm nan, ann konekte koulè yo, ann marye koulè yo. Ann kontinye. Men prezante w. M ap di bonswa, bonswa a ou menm Binice e Tania, bonswa. Bonswa. Mèsi. Bonswa a tout telespektatè e telespektatris yo. Non mwen se Cassandre, but yo rele m Tika, m pa konn ki non yo ban mwen ankò, yo rele m Todo Package, First Lady. I have a lot of names. So, m ka di I'm the woman with many hats. Ok. Mwen se manager Bèl Poze, youn nan manager yo, prensipal manager Bèl Poze. Mwen se yon chantez nan Bèl Poze. Antre parantèz, m chwazi jwe kèlke enstriman ke m ta renmen jwe. Antre parantèz, mwen fè sa tou, paske se yon bagay ke m renmen. Nan karyè mwen, m pa ka di karyè mizikal, paske gen twòp, m renmen twòp bagay, e sa fè m di m se yon woman with many hats. So, mwen rantre nan Bèl Poze, m kwè m gen 2 zan nan Bèl Poze, depi lò, mwen menm sèl fanm ki nan gwoup la, nan mitan 23 ou 24 gason. So, I have to deal with a lot, but I love them, they love me too. And an deyò de sa tou, I'm a mother. And m travay nòmalman, I'm a phlebotomist and a medical assistant. So, tout sa yo, I have to deal with a lot. So. Mezanmi, Rara Bèl Poze, gon gwo poto mitan nan mitan yo. Byen poze. Byen poze, ou konprann, nou gen rezon nou rele gwoup la Rara Bèl Poze, paske, kòman, Cassandra? Cassandre. Cassandre. Cassandre, nan mitan mesye yo, mezanmi, 23 mesye. 23. 23, mezanmi, mesye yo gen chans anpil, wi. Mesye yo gen anpil chans, e Cassandre, nou, mwen menm mwen felisite w antanke fanm ki nan mitan mesye sa yo. E akoz de ou menm ou vin bay rara plis sans, ou vin bay mesye yo plis chalè, plis angouman pou yo kapab fè travay y ap fè a pi byen toujou. Mèsi Tania, mèsi. E mwen, m renmen sa m ap fè a tou, paske rara lansanm. Depi m tande tanbou, fò m danse. Kèlkeswa kote li a, sou kèlkeswa fòm li ye a, kèlkeswa nasyon an, fò m danse depi e tanbou ap bat, depi se enstriman li ye. Ou ka fè akò ansanm avè yo, ou ka fè moun danse, so se sa m renmen. I love what I'm doing. Ok, gon bagay ke granmoun yo toujou di, depi tanbou, depi yo tande tanbou, depi ou wè moun nan danse, sorry, ou mèt konnen moun nan se moun Leyogàn. Pa gen moun ki moun Leyogàn la? Mwen pa moun Leyogàn, but granpè mwen. Granpapa m soti Leyogàn. Ok, ok. E mentnan m fè plas avè w pou kapab prezante ou bay fanatik yo, di kiyès ou ye. melanje enstriman koni ladan l, ki se do a, epi se tou. Ok. Mèsi Jérôme. Ok, paske ou prezante w bay fanatik yo, ou di ou la depi Bèl Poze t ap pran nesans, se ke ou se graten Bèl Poze. Ok. E mentnan, n ap fè plas avèk. Ok, ou kapab repale ankò, redi sa ou sot di a toutalè. Yeah, mikwo la pa on. All the way up. Now on. Bon, mwen menm se Ederton Jérôme. Mwen avèk Bèl Poze depi 3 zan, depi lè l fòme. E m ka di ke Bèl Poze se kòm yon fanmi ke li pran m. E nou tout, nou ini nou ansanm, nou jere sa. E mwen menm mwen jwe enstriman do a nan Kone. E ke se tou. Mèsi, mèsi Jérôme. E mentnan, n ap fè plas avèk dènye moun nou wè nan kwen an. Nou pa konnen si se li ki pi gwo manadjè a. Nou pa konnen, nou pral kite l pale. Nou pa konn si se li ki papa Bèl Poze. Nou pral kite l pale pou l prezante tèt li bay fanatik yo, pou l di kiyès li ye egzakteman. Ok, premyèman, m salye w Tania. M salye w osi. E Be Nice. M salye tout sipè branche yo ki sou Facebook, e YouTube avèk lòt platfòm yo. E non pa m se Bob François. E bon, ki tit m ka bay tèt mwen la? M gen plizyè tit, fondatè e manadjè e pwomotè e pwodisè, mizisyen. E depi gon pozisyon nan Bèl Poze m ka di ke m ranpli yo tout. E m fèt nan lakou New York. E rara se yon bagay ke m antre ladann, sa pral gen 3 zan, 4 an. E avan sa, m te nan konpa, m te nan lòt plizyè mizik. Men te gen vin de twa zanmi ki ban m ide a pou nou fè yon rara and vin fè rechèch sou sa. M di, you know what, e kite m eseye wè e kote sa ka mennen nou. And so nou te pran inisyativ lan pou nou te fè rara. And so far so good. Apre sa, e deyò rara, m se yon kontab, m se yon pè de fanmi, e m se yon moun ki renmen mizik, e m se yon moun ki renmen zanmi, e ki renmen moun, and e sa k bon François. Merci François. Mezanmi, fanatik yo, nou tande ki wòl François jwe anndan Rara Bèl Poze. Nou wè ke François se li ki fondasyon, se li ki baz la. Sa vle di se li ki sòl la de Rara Bèl Poze. E mentnan n ap pase avèk Be Nice. E n ap di mèsi, mèsi de tout moun ki prezante tèt yo. E nou wè se yo 4 ki la, men e nou pa t ap gen kote pou n pran viktwa. Kasa di konsa ke nou pa t ap gen kote. Gen plis. E towo sa, towo sa k pale an dènye an, se nèg m konnen depi lontan. E jan l di nou an nan konpa, e misye t ap pouse nan Big Deal trè fò, trè trè fò. E se yon tanbourinè ki nòmal, misye jwe tanbou l, jwe gong li. E m konn misye lontan, m konn misye lontan, misye lontan la nan kominote an, l ap travay, e l ap fè bon bagay. Se sa ke l ye mezanmi. Depi yon jèn ap fè travay nan kominote a, m ap di jèn paske mesye sa genlè laj pa janm moute sou tèt li. Paske pou dat m konn misye, e se toujou menm figi lan, menm bagay la, figi an rete byen fre, ou konprann, m pa konn se rara bèl poze ki mete jwa nan kè l konsa, ki fè ke l ap viv. Paske mezanmi, mizik ranpli yon wòl nan vi yon moun ke anpil moun pa konprann, ou konprann. Mizik ka enpoze w tiye tèt ou, mizik ka fè si ke w nan yon relasyon, relasyon an pral tonbe, mizik ka drese li, e tou sa, mizik se yon konsolasyon ke l ye an tout sòt, nan nenpòt jan ke w mete l, sa ke mizik li menm, li ranpli yon gwo wòl nan lavi pa nou. Kesyon rapid mezanmi, depi kilè Rara Bèl Poze fonde? E depi kilè inisyativ lan te pran pou nou fè Rara Bèl Poze? Vle m reponn? Ok. Rara sa fòme e bon, m ka di ke Rara kòmanse ap travay depi septanm 2016, men nou pran lari me 2017, e premye pèfòmans nou se te nan fèt drapo Boston an, e kote gen anpil moun ki pa t panse ke rara sa t ap rive nan nivo kote l rive a, yo te panse se yon bagay e like this like that li te ye. So, depi an 2017, me 2017, m ka di ke rara sa e pran nesans li. E ok, mèsi. E depi 2017, rara Bèl poze la, l ap fè yon bèl travay. Bèl travay anndan Boson epi li sou lèzye tou, nou kapab wè Rara Bèl Poze nan YouTube, sou Facebook e tou sa, epi sou beton an tou. E lokal kote Rara Bèl Poze fè anpil bagay, se la nan Cambridge, e ki devore Cambridge anpil, ki fè blan yo ap ponpe, vole monte, vole desann, chita, woule, e tou sa. Lòt kesyon m gen pou nou, e kòman kominote a li menm, kòman l resevwa nou? E mouvman sa ke nou pran inisyativ pou n fè a, kòman kominote a resevwa nou? Bon, m ka di, nan kominote a, si n ap pale de kominote ayisyèn nan, yes, yo ba nou bèl akèy, yo renmen sa n ap fè a. Kankou se te yon bagay moun yo te swaf, yo tande l tout kote, yo swiv li sou rezo sosyo yo, men yo pa t genyen l egzakteman nan Boston. So, yo ba nou bèl akèy, yo renmen sa n ap fè a. Etanke jèn, nou, yo wè ke nou adapte nou si vit avèk kilti la. Yo wè nou ap ba yo, pote yon lòt bagay ba yo, e m p ap di kominote ayisyèn nan sèlman, men se bagay ke w wè dènye la, tou dènyèman la, nan parad Patriyòt la, kijan Rara Bèl Poze ap fè moun danse, ki pa ayisyen, e yo renmen l. Lè nou kanpe, yo di nou ba nou l toujou, ba nou l toujou kote nou pase, e nou fè anpil vwayaj tou sa, kote moun yo apresye sa n ap fè a. E pandan ke n ap mete plezi an tou, nou te deside ke pou nou pote yon, kòman m te ka di sa, yon mesaj a lòt jèn ki nan kominote an tou, nou pa deside rete kankou n ap bay moun plezi sèlman. Like last year, pou summer an, nou te deside fè yon mach pou lapè sou Blue Hill lan, nou sòti chak dimanch. Nou te deside pou nou sòti sou Blue Hill lan paske nou vle pote yon lòt bagay nan kominote an, nou pa vle kankou nou just ap bay moun yo plezi pou yo danse sèlman. Ok, mèsi. Avan ke nou pase a Tania, paske nou konnen nou poko antre nan pwen yo, nou pral antre nan pwen yo, bèt, se kounye a la eseye marye e platfòm nan avèk moun k ap gade yo e moun k ap koute yo osi. Nou di ke nou fè de mouvman, nou soti, nou jwe, e ou byen di l, ou pa fè moun danse sèlman. E nou konnen ke mouvman sa ke n ap fè a, se pa Ayiti ke l ye, ki se kote nou konnen ke tout moun konn kisa k rara. Èske li menm lè nou soti e nou kanpe anfas etranje yo, kankou lè n ale nan Cambridge, èske nou fè moun yo danse sèlman? E ki lòt mwayen nou itilize pou n fè moun yo konnen sa se yon kilti ke l ye? Èske nou pale ansanm avèk moun yo pou n fè yo konprann mouvman, se pa yo just wè y ap danse, yo tande mizik epi y ap ponpe. So, èske nou fè yo konnen kisa ki anndan mouvman rara? Pou m kapab di tou, Be-Nice, pou m fè swit avèk sa w di a, èske nou esplike moun yo ki orijin rara, ki kote l sòti, e ki baz li, tou sa? Orijin rara, m toujou pran le swen mwen menm, m pran responsablite a pou m toujou esplike l a nenpòt moun ki poze kesyon, men lè y ap pale de enstriman, yo bezwen konn yon seri de bagay, nou konn kite mizisyen yo deal avèk sa de preferans. Ok, èske w kapab esplike nou de orijin rara? Paske mwen menm m ta renmen konnen, e fanatik yo tou ta renmen konnen. Ba nou yon ti bagay kanmenm. Bon, avan tou, gon kesyon Be-Nice te poze, m pa konn si youn nan mesye yo te vle reponn li, paske l di apa de danse ke mesye yo danse, nou fè moun yo danse, èske yo gon lòt jan ke apwoche moun yo, petèt lè yo poze yo kesyon, èske nou pale avè yo, lè yo poze kesyon de enstriman, m pa konn si youn nan mizisyen yo vle reponn dabò. Mesye, jwèt pou nou. Ok, pou kesyon sa Be-Nice poze a, se yon vrèman trè bèl kesyon li ye. Paske lè Bèl Poze nan lari l ap jwe, se pa sèlman fè moun danse. Se picture nou, se jan y ap gade nou, jan nou konpòte tèt nou, disiplin nou gen lakay nou. Paske depi nou nan lari, nou gen anpil prensip. Nou gen anpil lòd, ou p ap wè mizisyen nou, like, on lòt bò, l ap goumen, ap fè sa k pa sa. So, lè yon moun apwoche nou tou, pou jan yo wè ke jan n ap pèfòme lan lari a, jan n ap fonksyone, san bri, san kont, yo akòde nou, yo di ke yo ta renmen ke pou nou ta fè tèl bagay pou yo, oubyen pou nou ta pèfòme tèl kote pou yo. Si yo te wè ke se lè nou soti, se goumen n ap goumen, yo pa t ap janm rive sou nou ke pou yo envite nou pou nou lan lakou yo oubyen tèl kote, whatever jan l ye a. M pa konnen si w satisfè, Be-Nice. M ta renmen pou yon lòt manm fon ti elabore, paske nou ta plis renmen rantre ke li menm, lè ke nou fè rapwòch avèk etranje yo, kisa ke n esplike. Ok, m gen rara ki se rara Bèl Poze, e n ap fè moun danse, kè kontan, se menm jan hip hop and stuff like that, nou pale avèk moun yo, ok, men sa k rara, rara se pa sèlman kote n danse, men kote ke rara soti, e rara se kòmsi, ok, ann pran ti egzanp lejèman, e nan tan esklavaj, men sa moun yo te itilize, kote ke lè yo gwoupe yo ansanm, se sa ki pase, e kòmsi penn yo, soufrans yo, e tou sa. So, èske ke li menm nou rantre nan sans sa, kòmsi nan sans kilti lan, pou n fè moun yo konnen e inisyativ lan, men mouvman rara. Se menm jan ke mouvman vodou an e tou sa, e se sa ke m ta renmen konnen, èske li menm nou kominike avèk moun yo nan sans sa? Byen si, Be-Nice, nou kominike avèk yo paske ou konnen lè moun, sitou yon seri de moun ki pa konnen, nou gen menm pwòp Ayisyen ki pa vrèman abitye, ki pa renmen anbyans lan, ki ap swiv anbyans lan, li pa vrèman konnen l, akoz de orijinalite li gen dwa pa konnen oubyen li gen yon fos enfòmasyon sou orijinalite rara a. M pa konn si nou vle m tou reponn li pou m di l. Rara, orijinalite l, m ap di l, m ap redi l ankò, se tankou se yon revolisyon yo te konn ap fè sou tan esklavaj, men nan sans distraksyon. Paske esklav yo pa t gen, yo pa t allowed pou yo fè anyen, se bagay ke nou konnen, men pou yo te distrè blan yo, yo te vin avèk mouvman, tanbou, jwe dis, jwe dat, vin avèk lòt enstriman. Gade n ap jwe yon enstriman ki se kounye a, ki pa gen okenn nòt ladan l, men nou chwazi fè nòt, sa vle di se yon bagay ki handmade, se yon bagay ki sot lakay. So, rara a, orijin li se te depi sou tan esklavaj, ou wè kote mesye yo te deside distrè blan yo, ba yo yon mizik, e se nan sans sa yo te konn ap eseye pyeje yo tou, se nan sans sa nou te vin genyen, e nou ka di, Boukman, ki te vin kontinye a menm bagay la avèk tanbou, avèk mizik, li te vin ap chèche pou nou wè si n te ka pran endepandans nou, ki fè yo te vin fè Bwa Kay Imann. Sa vle di yon defoulman. Se yon defoulman, se yon defoulman li te ye vrèman, men li pa t plito pou esklav yo non, li te plito pou blan yo defoulman an, men se te taktik esklav yo a blan yo pou yo te ka jis distrè yo. Ou konprann? So, sa vle di ke e nou deside mete yon anbyans la, epi m ap di nou pral pyeje Binay sa, nou pral pyeje moun nou, n ap met tèt nou ansanm pou n konn sa n pou fè. Esklav yo te plis met tèt yo ansanm alepòk pou yo te kab chèche sa yo te bezwen an. Alò se te mizik li te ye, se te tanbou. Kounye an li vin tounen yon revolisyon, kounye an li tou vin tounen yon distraksyon pou nou tou. Nou kontinye kenbe rara a la. Ou gen pou wè menm lè moun yo ap fè konbit, w ap wè se tanbou k ap jwe, y ap chante. De bagay ki soti lan kè yo, de bagay ki soti lan nanm yo, kankou fòs yo, se la yo chèche l lè moun ap fè konbit, lè moun ap travay latè, se menm bagay la l ye tou. Menm ke pou vodou an tou, se pa konsa li just rete, kounye an nou wè vodou an parèt sou moun, epi yo just deside fè tanbou, this and that and all that. Esklav la te deside fè vodou an tou, byen ke se pa dèyè katolik yo te fè l, se sa k fè yo vin a chwazi sèvi dè sen, paske yo pa t ka sèvi le vodou egzakteman, yo te oblije, se sen yo t ap adore nan plas vodou an pou yo te ka sèvi vodou. Oh, e nan sans sa w vle di a, m ta pral antre nan kesyon sa, èske rara li fè pati de yon relijyon? Rara, nou pa ka di rara se yon relijyon, paske pou mwen menm, egzakteman, m pa di pou tout moun, le vodou se pa yon relijyon li ye, se yon konsèp, se yon fason ou panse. Ok. Yes, e se fason ke ou panse. E pou konekte avèk relijyon an, pou konekte avèk sans relijyon an, mezanmi, e m t ap swiv, m ap swiv Rara Bèl Poze, e pa paske nou vin nan show a m swiv Rara Bèl Poze, non. Paske m gen anpil patnè m ki anndan Rara Bèl Poze k pa la, ou konprann? Anpil, anpil ansyen ke m konnen nan Boston ki pa la, e sou platfòm nan. Kòm nou di se 23, e mwen m kapab gen, m kapab di m gen plis ke mwatye moun anndan Rara Bèl Poze ke mwen rekonèt depi lontan. E sou menm mouvman sa, e Cassandre, e gon mo ou pwononse nan videyo mizik Rara Bèl Poze 2018 lan, kote ke nou site Papa Legba, this and that. E mwen menm, kesyon ke m pral poze, èske li menm anndan rara, anndan rara gen de mouvman satanik, e gen de mouvman kote ke nou itilize dèzespri e ki pou ede nou, paske nou konnen ke mwen menm ki la, m p ap di m son yon bòkò, men m sot Ayiti, m konn bagay yo. Lè w di rara, ou di bann rara, e gen anpil pwoteksyon. Anpil pwoteksyon kote ke ou wè ke rara sa pral kontre avèk rara sa la, se zen pete, e pa zen pete kote nèg ap voye wòch non, zen pete, ou konn zen pete bagay ap taye, se paw paw, sesi sela pou di, pou pran tout foul lan. Èske li menm nou itilize dèzespri, priyè, nenpòt sa ke, jan ke nou ta vle mete l lan, epi feel comfortable, mete nou konfòtab, e pou nou pale, ki vle di ke lè m di konsa ke espri, tou sa, se pa yon bagay kòmsi ki negatif, ke nou pa ka di, paske tout bagay sa yo se sous denèji ke yo ye. So, definitivman, m ta renmen konnen ke pwofondman, èske se pa annik just ton, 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 mizik lan nou jwe sèlman kès lan, èske gen ti kote ke nou voye ale pou bay rara bèl poze jarèt, ki pou met rara bèl poze kanpe djanm, èske gen sa anndan rara bèl poze premyèman, èske li menm an global, an jeneral, gen mouvman sa anndan sa k rele rara? Bon, nou kite Cassandre sèlman jodi a. Bon, Be-Nice, depi w di rara, ou wè vodou. M pa konn si w ka dakò avè m, men enèji ki genyen nan rara a, w ap pale an, yes genyen l, paske nou tout se pitit vodouyizan nou ye, qu'on le veuille ou non, on est des Haïtiens. So sa vle di ke nou tout se pitit vodouyizan nou ye, on a le vaudou dans le sang. So sa vle di ke depi w wè rara, ou wè fò l ta genyen espri, men nou pa voye ankenn kote. Nou kwè nan fòs nou, nou kwè lakay nou, nou kwè nan sa k anndan lakay nou. Paske byen ke fò w konnen Barbie se pitit madan Nènè l ye, so s on vodouyizant li ye, de menm ke pou mwen, ke m pa pè di l nenpòt kote m pase, ke m s on vodouyizant tou, sa vle di ke rara pa gen ankenn bagay satanik, byen ke m p ap ouvè kad satanik lan, paske ça n'existe pas. Pou mwen menm. Depi m pale, m pale pou tèt mwen. Ça n'existe pas. S on mim ke yo mete nan tèt nou ke Satan egziste. Which is not. Wi, but the thing is, even ke l te egziste, Satan s on non ke l ye, ok? E lè nou di kòmsi mouvman satanik, se menm tan ke nou di mouvman Be-Nice, konprann? Mouvman Tania, e mouvman Cassandre, lè nou di satanik lan, se pa kòmsi ke voye anba kamyon an, non? E ki vle di ke sa, depi w di satanik, ou deja wè sa yon moun panse. Wi, bon, sa se moun nan, moun nan gen dwa panse l konsa, but the thing is, it's just a name. Se menm tan ke nou di Jesus, m gen dwa di Salomon, m te gen dwa di tèl non. So, s on non ke l ye, se selon jan ke moun yo itilize l lan, e ki fè ke pafwa moun pran l otreman. But lè m di mouvman satanik, se pa kòmsi yon bagay sal, yon bagay lèd, yon bagay kote ou wè se moun k ap tiye moun nan, pwen ditou. Men depi w di sa, tout moun gentan mete l nan tèt yo, se yon bagay mal. E nan pati èske nou itilize mouvman sa? Ok, go ahead. Yeah. Wi, mwen ka di wi, nou antoure de espri, wi, nou antoure de fòs enèjik lan, nou antoure de 4 eleman yo ki enpòtan, e nou bezwen yo, pa gen moun ki pa bezwen sa nan lavi w. Men, depi w di rara bèl poze, nou pa pral kanpe anfas kankou on rara pou nou di, w ap fè, w ap voye sou mwen, m ap voye sou ou tou, w ap fè m mal, m ap fè w mal tou. Se pa sa rara ye pou nou. Se pa sa rara bèl poze ye pou nou. Byen ke ou konnen ke gen de rara ki soti an Ayiti ki pa menm jan avèk nou menm rara bèl poze. Paske gen rara k ap pase yo di w, si m pran timoun m a lage l, si m pran granmoun se kraw kraw. Ah, ou konprann? So se pa rara sa nou ye nou menm. Sa se rara bann chanpwèl. Wi, bon, gen se sa m ta pral di. So se pa rara sa ye nou menm, nou se rara ki deside pou nou travay avèk kominote kèlkeswa kote nou pase, nou deside pote mesaj, nou deside bay moun plezi. E au futur tou, nou gen lòt bagay ke rara sa pral fè. E pa kesyon de mizik sèlman l ap ye, l ap yon pakèt lòt bagay ke nou menm nou deside fè. Etan ke jèn, n ap swiv, nou gon mach a swiv. Ou konprann? Sou tè Desalin nan tou, nou deside fè yon seri de bagay tou. Ok, m pa konn kiyès antre nou, men m ta vle se mesye yo pou ki ta reponn kesyon sa, paske Cassandre reponn twòp kesyon pou mesye yo, ou konprann? Depi w wè sa, ou wè se Cassandre ki se PR la, ki sèvi kòm relasyon piblik. Ok, poukisa nou toujou wè, paske nou menm nou se Ayisyen, e nou wè kòman rara fonksyone lakay nou, e dè ke rara pral sòti, avan l sòti, li toujou fè yon seremoni. Se swa li nan seremoni an, li mete bwa pen, li mete sèl, li mete kleren, anvan li mete l nan yon kafou, li limen l, kounye a la li fè tout manb rara yo e menm moun ki toujou k ap swiv rara yo fè otou, kontou de dife sa avan yo sòti. Men poukisa? Èske se yon pwoteksyon y ap chache pou yo oubyen èske s on règleman li ye pou yo anndan rara oubyen èske s on degre li ye pou rara? Pipo, kòman se yon nèg ki sot Ayiti nan rara, ou ka reponn wi menn. Bon, m pa fèt Ayiti, m pa fèt Ayiti, m pa leve nan moman rara, men m panse s on bagay ki senp li ye. M panse chak fwa, chak maten lè w leve, ou toujou priye. E ou toujou di Bondye mèsi, e dèske ou leve, e ou benyen, ou manje, ou pran lari pou al travay, pou al lekòl. Lè w antre, aprè w al dòmi, ou benyen, ou di Bondye mèsi paske I got the chance to see the day. Ok. E konsa tou, rara, e lè nou pran lari, nou priye ansanm. E nou pa met anyen negatif nan mind nou kòmsi gen lòt rara ki pral fè fas avè nou, oubyen gon bagay ki pral depoze nan kafou, gen mizisyen ki pral malad. Non. Nou, chak fwa nou sòti, nou toujou mande Bondye pou l pwoteje mizisyen nou. Ok. Paske lè w lan lari, Be Nice, nenpòt bagay ka rive w. Of course. E machin ka frape w, e ou ka pran kout boutèy, ou ka pran kout kouto, whatever sa li ye. Sa vle di ke priyè a, pou mwen menm, pou Bèl Poze, li enpòtan nan tout sa w ap fè. Yes, pou sa w pa wè yo pou pwoteje w. Egzakteman. Yes. Ou konprann? Men priyè se pa yon bagay kòmsi nou pral rele dyab oubyen nou pral rele lwa pou vin, you know, pou vin fè fòs avèk lòt moun, non. Se pa sa li ye ditou. Ok, e mèsi, mèsi mesye, n ap byen pale. E m konnen gen anpil moun ki ta renmen wè, e se pa sèlman platfòm nan, e ki ta renmen wè e tout manm yo, e de Rara Bèl Poze. Apre sa, m ap vin sou nou mwen menm, kote ke mwen menm, e Rara mwen menm, e m pran anpil baton pou Rara, e m te gon Rara e Senmak, e anfas lakay ki te rele Difisil, e se youn nan pi gwo, gwo, gwo towo anndan Senmak, ki se Difisil, gen youn ki rele Zotobre, e ki soti Pòtay-Gèp, e depi 2 towo sa yo kontre, brother pa m, lafimen ap leve, lafimen ap leve, e nèg yo gen rara nan rara yo menn, e nèg yo gen rara, e rara sa yo, nèg sa yo, si m te kapab, si m te ka jwenn yo, m t ap jije avè yo, paske fè m pran anpil baton, kote w ap danse men nou di gèt fò m antre lakay mwen a 10 è di swa, lè w gade w wè li 11 è di swa, lè w gade w wè li minwi, li 2 è di maten, 3 è di maten, w ap file, w ap file piti menn, epi lè w antre lakay ou, Ou antre lakay ou vè zòn 3 zè, li 6 zè pou ou ka antre lakay ou, paske chak lè w anvi frape pòt la, e ou gon ti krentif, paske granmoun ou ap vin pran w. Men Be Nice, Be Nice, fò di bagay la, Be Nice, fò di bagay la jan l ye a, paske w gen sou ou k fè w pa trete deyò. Paske 3 zè di maten nan rara pa ta ka pran w deyò. E depi sou figi m wè m gen sou mwen. E ann pale bagay yo serye, e pafwa nou neglije, e sans de négligence lan, mwen menm tou, jan ke m grandi, gon laj ou rive ou fè des recherches. Espesyalman kounye a akoz de rezo yo e sit yo, ou kapab fè rechèch pou konn de bagay. E lè n te timoun, yo di nou tèl bagay pa bon, tèl bagay pa bon, tèl bagay pa bon, nou aksepte ansanm avè l. But nan laj ou rive kounye a, e pa sèlman laj, but akoz de teknoloji, gen anpil bagay ou gen dwa aprann. Ou konprann? Gen anpil bagay ou gen dwa aprann. Gen bagay se kilti w li ye. Definitivman, whatever jan l ye a, menm si w wè yon pastè kanpe avèk bib li la anba bwa l, oubyen yon pastè ap preche anndan yon legliz la, e gon rara k ap pase deyò, tonton, menm si l p ap danse, but anndan l ap danse. E ki vle di ke s on enèji ki mache avèk nou, se kilti nou, li nan rasin nou, e nou pa ka meprize l. Tan pou nou meprize l, pito nou chache kote fòs lan ye. Paske gen de fòs ou genyen ki la, dèske w meprize l li kanpe aleka. But sa vle di konsa ke fòs sa se yon fòs ki voye al tiye, ki pou dis, ki pou dat. Ou gen dwa mal itilize fòs la. Ou konprann? Se menm jan la m ale la, m bat fè m gwo nèg epi m bat fè pou m kale moun. E but gon lòt nèg li menm, l al met gwo nèg li sou li non sèlman pou sante, but li fè l pou yon sòt de pwoteksyon. Ou konprann? So se sa ke l ye. Tout sa ke ou pran ou itilize l mal, se mal l ap ye. But si w itilize l pou byen, se byen l ap ye. Ki vle di ke mwen, mwen pa janm kòmsi inyore. Premyèman, yon bagay ke m pa konnen, m pa janm inyore yon bagay moun pran kòmsi pou sèvi pou pwòp tèt pa l e pou sèvi kòm yon pwoteksyon. Paske fòk nou sonje sa, mond lan gon pakèt bagay ke nou pa konnen. Mond lan gon bagay nou pa konnen, gon pakèt bagay, wi nan pye bwa sa la k deyò la, gon bagay ou pa konnen ki ladann nan. E gon pakèt pye bwa yo toujou ap di, yon bagay ki rele fèy twonpèt, e pye mapou, e tèl bagay, depi w gen pye bwa sa nan lakou w, e se yon pwoteksyon li ye. E se pa manti! Se pa manti, gon bagay ladann ke w pa konnen, paske lanati, ou pa ka fin konnen lanati, sa k ladann. E gon bagay ki di w, si lòm te konnen, ou te gen dwa di pye bwa sa deplase, li t ap deplase. Se mwayen ou pa konnen. Teknik lan, estrateji an ke w pa konnen. E ann parye mesye, ou wè mikwo sa la, m kenbe la, si m vle fè mikwo sa sèvi kòm yon bagay, li kapab. Depi m mete tout mwen menm a li menm, m fè l kòm si se yon bagay ki prezève, kote ke li menm m ka fè mikwo sa sèvi kòm yon bagay, l ap sèvi l. Definitivman, kòm Labib lan te di w, lè Moyiz te gen baton nan men l, e Gad di sa k nan men w la, li di yon baton, li di lage l atè, sa baton an tounen, baton an tounen yon koulèv, li di pran baton an ankò, lè l pran baton an, sa baton an tounen, menm baton an ankò. Means nou gen power. Nou gen power, but nou pa konn kijan pou nou itilize power sa yo, enèji sa a. Nou pa konn kijan pou nou itilize l. So, se sa ke l ye, mwen menm mwen pa janm inyore. Lè moun di yon bagay, m pa janm di moun nan, ou manti, sa w di a manti. Non, pwen ditou, paske se pa mwen ki kreye mond sa a. Tout moun ki apatyen nan mond lan gon bagay ke yo ka fè, but ou gen dwa itilize l mal, ou gen dwa itilize l pou byen. Se konsa ke l ye. Tania, e m ap pase w platfòm nan, apre sa ke pou nou tounen ankò avèk envite yo. Tania. Ok, mèsi Binice. Avan nou pran break, paske nou pral pran break pou nou moutre fanatik yo men kòman Rara Bèl Poze jwe, men kisa Rara Bèl Poze gen lakay li. M ta renmen poze yon kesyon, men se mesye yo m ta renmen pou reponn. Cassandre, pa reponn, tande cheri, pa di way. Nou wè nan lakay nou, nan Rara, nou wè genyen lè moun yo ap abiye, e gen, yo mete mouchwa vè, mouchwa wouj, mouchwa ble nan senti yo. Men èske chak mouchwa sa yo gen yon siyifikasyon oubyen èske se pou yon dekò ke nou mete l? Paske dèfwa m konn tande granmoun yo, mwen m sonje lè m te timoun, lè w wè rara ap pase devan lakay mwen, lè w wè w parèt pou gade, ey, pitit antre anndan! Timoun pa gade rara, se granmoun ki gade rara, granmoun yo menm ret deyò ap gade rara, ou menm timoun nan w rete nan fenèt la oubyen ou rete nan pèsyèn la, w ap gade rara paske fòs rara li twò fò pou timoun nan, e sa yo di, paske rara yo toujou mete l ke rara se pa yon bagay ki bon, li gon bagay mistik ladan l. Èske mouchwa yo, èske yo gon bagay mistik ladan yo? Ok. Kesyon sa m ka reponn avè l, but m pap twò kenbe l long paske m pa tèlman, m leve lan bagay vodou. Grann mwen, se te manbo l te ye, tout bagay sa yo. So, gen rara an Ayiti, paske gen plizyè rara kote m te leve, gon pakèt kalite rara. Gen rara an Ayiti, tankou jan w di l la, like, lè yo mete mouchwa sou moun yo, sa yo rele rèn yo oubyen majòjon yo, se yon sòt de respè pou sa moun yo ap sèvi a. Paske sa y ap sèvi a, se, like, yo pa wè l, so chak mouchwa sa yo, yo reprezante yon bagay. Chak mouchwa sa yo tou, yo gen non yo, yo gen moun yo, yo gen mèt yo. So, an Ayiti, lè w soti yon rara, ou gen dwa rive yon kote, paske ou konn soti a, epi yo konnen ke a kisa yo pral kwaze. So, lè yo fè l la, yo konn poukisa yo fè l. Se yon jan ke y ap pwoteje ke moun ki ansanm avè yo a. Paske moun nan k ap danse lan rara yo abiye konsa, e pa pou yon bèl flè l ye. Moun nan pa fanmi yo. So, fò yo fè tout mwayen, tout sa yo kapab pou yo pwoteje moun sa. Paske y ap bezwen moun. Ok. Mèsi pou repons la. E yes, e ou byen reponn e m pral apiye sa w di an. E lè w pral nan lagè, ou prepare w. Ou pral kanpe nenpòt devan advèsè, ou prepare w. E ou pral lekòl, ou make sure ke konn leson, lè yo poze kesyon, pou w kapab reponn a kesyon yo, ok. E se menm jan an, ann pran ti egzanp de nèg k ap fè bagay kòk gagè. Ou wè nèg la, li dekale kòk lan, li retire e plim yo, e jarèt kòk lan byen klere, e nèg sa w wè li mele sitwon avèk kleren. Li flite sou kòk lan, sa vle di kòman pou ba kòk la yon chalè, ok. E se menm jan pou rara, e gen bagay ke yo pase sou kò moun yo. Menm jan foutbòl tou an Ayiti, Ayiti kòm se yon foutbolè, m patisipe nan bagay sa yo. Gen de bagay yo melanje, pase nan jarèt nèg lan, tout sa and everything. E youn, li pou sa, dezyèm bagay lan tou, gen bagay ki pa melanje avèk bagay sa yo. Sitwon, kleren e lòt bagay yo mix li ansanm, ki enpeche de bagay movèzespri rantre sou ou, paske fòk nou konnen ke bagay sa yo, yo egziste, ok? Yo egziste. So, gen bagay ke ou mete sou ou ki pa match avèk bagay sa. Se menm jan ou mete, e ou pran yon leman la, ou pran de bò negatif yo, pa vre? Ou try pou kole yo ansanm, wè l fè. Yo pa kole ansanm. Ki vle di ke whatever sa yo, yo itilize pou mete sou an, pafwa, se pa yon bagay kòmsi bagay vodou, bagay dyabolik, satanik, bagay, se sa ke l ye non, but se yon senp bagay ke yo pase sou ou kote ke whatever sa k ta dwe antre sou ou, li pa ka antre sou ou. Paske gen bagay ke nou pa konnen. E tout sa ki egziste, ki fèt, se yon moun avan ki te konnen l. Moun avan sa ki te konnen l avan l, gon lòt moun avan ki te konnen l. Moun avan sa gon lòt moun ki te konnen l. So, son mach a swiv ke l ye. Se menm jan la yo di w konsa ke, e gon lè ke, sa m pral di a l funny, e m te fè yon aksidan, yon aksidan machin, e kote ke, e mwen te antò nan aksidan machin nan, e lè m rive lakay, se echanj nou te fè de, e enfòmasyon. E manman m di, e pitit, gon bagay m pral fè pou ou. Li pran konbyen egi, li mare l, epi li mete l anndan frizè. Li di konsa ke kwè m, moun sa pa gen dwa janm rele w pou l vin pale de afè aksidan sa. E, moun nan pa rele m vre! Ki vle di ke gen bagay ke nou pa konnen ki kont yon espri. Sa vle di konsa, gen yon bagay moun gen dwa fè la ki devye jan w panse. Ki devye jan w panse. Se sa ke l ye. E gon pakèt bagay la ke nou menm lèzòm ke nou pa konnen. E si n ta konnen yo, e nou t ap fè malè. E sa fè ke m di mwen menm, mwen pa janm inyore sa ke m pa konnen. M toujou ouvè ti zòrèy mwen pou m tande. Si m ap opine de li menm, mwen opine de li menm. Se konsa ke mwen menm, Be-Nice, ke m ye. E pa bliye mezanmi, nou gen Rara Bèl Poze sou platfòm nan la, n ap fè yon bèl deba e nou gen pou n rantre nan plis bagay lè nou retounen. Nou salye tout moun, Yo Pale Show, se show pa w, se show pa l, se show pa nou tout. Men nou! Bèl poze! Kanaval 2018! Ye moa! Ayisyen tout kote an nou rasanble paske son sèl nou ye n pa ka kite peyi n kraze ooh. Menm san menm ras nou se pitit Bondye ann travay pou n vanse premye zile ki libere a. Pi gwo pa janm konn doulè pi piti. Gwo bibit pa bezwen konn doulè zo ponpe. Depi yo wè kan pòch yo fin plen, yo prefere rayi pase pou yo renmen. Sa k pa vle peyi m mache, y ap leve dwèt yo pa konprann. Leta k ap domine franchiz. Fòk yo pran konsyans an verite. Touris pè ensekirite. Latè plante san rekòlte. Yo met kilti a nan tiwa. Ann priye. Oh jene jene. Ede n priye pou nou. Plezi kanaval, men nou! Sòti depi Boston pou rive Ayiti. Ah, ki lòt kote menm? Nou deja konn sa. Kijan l te ye? Papa Legba, ouvè baryè a. Papa Legba. Pòt la bloke, nou antrape. Mesye kole yo an solo. Alo bananene. Fòs djaz la. Pati bravo. Men djaz ou. Tout bon son, Miami ap mande. Moun New York, New. Yes, mezanmi, sa se te videyo Bèl Poze Imoral 2018 Kanaval. E nou pa egare, e m kapab di l, e pa vre, m ka itilize menm sa n di nan Yo Pale Show, nou pa egare. E menm jan ke w ap gade l la avèk nèg yo la ki byen poste, mezanmi, ki se Bèl Poze. Nou pral rantre nan yon lòt bagay la, nou pral rantre nan yon lòt bagay talè, wi. E jan ke m di an, mwen fò m ka esplike e moman m nan zafè rara. E mwen menm m se yon nèg m rantre Senmak e an 1993. 93 m rantre Senmak, se lè sa ke mwen kòmanse kòmsi abitye avèk e bagay ke m pa t konnen. M kòmanse abitye avèk bagay ke m pa t konnen, ki se rara e tou sa, paske e Pòtoprens ke m te ye. Lè papa m vin mouri, e nou transfere a Senmak, kote ke granpè nou t ap jere nou. E mouvman rara, lè m vin fè fas ansanm avè l, se pi gwo bagay nan vi m ke mwen pa t jamè konnen. E ki vle di ke plezi ki gen ladan l, ki vin konekte w avèk sa ki rele sosyete a, ou konprann? E paske si ke vrèman vre nan anviwònman pa m, jan ke m grandi, e si se pa t move sa ke m ale Senmak, m pa t ap konn bagay sa yo. E rara a se yon bèl mouvman. E jan ke m te di l, e pa gen moun ki pou tande son rara. Menm si e nèg yo t ap jwe an kakofoni, yo p ap jwe nòmal, pou pa danse, pou pa souke tèt ou an, bliye bagay sa. Paske gen dè enstriman, e anfas lakay la te gen difisil, e sitou pou konnè yo, mwen se bagay sa m pi renmen nan rara. Konnè yo, nèg yo konn al pran nèg ki sot Digazon, nèg ki soti Lestè, e ki pou vin soufle konnè, mezanmi, se yon bagay esepsyonèl, bagay nòmal. Apre lòt bagay m renmen ankò se graj la, tchik, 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 tchik. E sa ke mwen renmen. Apre sa, vin tonbe nan kès lan, tèk, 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 e sa ke m renmen. E tanbou an tou, e si m di m gen lè ap renmen tout. Paske tanbou an, manman tanbou an, lè manman tanbou an ap foule, se vip, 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 vip. Lè fini lòt dezyèm. Oh, a monchè, lòt dezyèm, pip, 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 pip. Ah, bèl bagay. Bèl bagay, bèl bagay, mezanmi. E bagay sa yo nou pa ka inyore yo. Nou pa ka inyore yo. Kounye a la, nou pral rantre nan sa ki rele wòl enstriman yo. Kòm m sot di l deja, nou gen dwa pran konnen an avan. E n ap bay kòmsi m pa konnen ke si se Barbie ki se maestro an tou ki ka elabore sou sa ki rele enstriman ke nou itilize anndan gwoup lan, anndan Rara Bèl Poze. Bon, ann kòmanse avèk kone yo. Yo on. Ok. N ap kòmanse avèk kone yo. Kone yo, e se nòt yo ye. Se nòt menm jan ou gon kibòd, ou gon gita, ou gon vyolan. E chak enstriman sa yo e gen nòt pa yo. So menm jan ak kone a, e li gon nòt. Sa vle di ke ou gen do, re, mi, fa, sòl, la, si, epi si bemòl. Sa vle di an tou, nou gen 8 kone ke nou jwe avèk yo. E kone a, e li ki esansyèl nan rara. Youn nan enstriman ki pi esansyèl, m ka di youn nan seksyon ki pi esansyèl nan rara. Sa se fòs la. E paske se li k ap bay melodi, e li k ap fè solo, e li k ap bay e sa pèp la ap chante, sa pèp la anvi tande, tout bagay sa. So kone a, e li vrèman esansyèl la, e se youn nan pati e m ka di ke nan tout rara, e pran vrèman, vrèman enpòtan. Kòm B-Nice sot bay egzanp la, e ou gen dwa gon rara la, epi ou pran yon jwè ki sot Pòtoprens, ou pran yon jwè sot bò isi an, e ki ka fè travay la pou ou. So, kounye a, se yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. So, n ap travèse devan, devan, kòm B-Nice sot di, ou gen tanbou, ou gen kès, ou gen floor tom, e ou gen banbou yo. E enstriman po sa yo, se enstriman po sa yo ki pou kenbe rara, ki pou bay yon tempo, e ki pou bay yon bas, e ki ekstwòdinè. Paske lè w ap tande yon banbou, e banbou isi, se avèk PVC ke nou fè l. M di w la, nou fè l avèk PVC, e nou just foure yon tou e nan tèt banbou an, epi sa w tande, li bay bas. And lè w tande po sa, e avèk banbou a, e k ap mare ansanm, ou tande graj lan, ou tande kwachi a k ap mare ansanm, fè senbal la, tout bagay sa yo, e li vin bay yon son ekstwòdinè, e lè w mare l avèk kone a, se sipèb. Se ke banbou a, se li menm ki fè son bon, wi, bon, wi. Bon. Tania. Ah, ou konn bagay yo. Non, e pa son sa l fè Tania, bon, bon, l fè. Yes, e ki vle di ke ou pase sou kone an, ou pase sou banbou an, e ou te pase sou manman tanbou an tou, pa vre? Manman tanbou an, manman tanbou an. E sa vle di konsa ke moun sa yo, yo marye ansanm. Ou gen manman tanbou an, ou gen manman tanbou an, banbou an, de moun sa yo marye ansanm. Wi, bon, manman tanbou an, banbou an. Ok, ou gen kès lan li menm, avèk, paske m bezwen line-up la. Ou konnen, lè w gon line-up, e ou gon band, mete konpa. E ou jwenn chantè a ki devan, ou jwenn kibòd lan, si gen de kibòd, yo chak de bò, epi ou gen gitaris lan ki yon ti jan plis devan ke kibòd lan, epi ou gen bas lan ki sou kote, ki tou pre batri an, epi sa se line-up lan. But rara li menm tou li gon rara. Ah, ou gentan wè sa. Ou ka wè sa. Rara gon line-up tou, paske ou konnen ke li menm, nèg kone yo. Yo fè anpil, e pa nèg kone yo, nèg kone yo fè anpil bri anpil, epi nèg gong yo, kok kotok, kok kotok, nèg sa yo p ap jwenn yo devan. Nèg sa yo, yo ap jwenn yo dèyè, epi w ap jwenn li menm tou, nèg kone yo w ap jwenn yo dèyè tou, ki leve, k ap fè van travèse. Epi li menm, nèg kès lan li menm, se li menm tout moun kouwone. Kès lan rete devan, l ap tèk, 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 fini. Graj lan li menm, gon bagay ou poko di brother pa m, m renmen anpil. Ou mèt al enskri nan rara bèl poze wi. Difisil, se fi yo te konn bay jwe wòl sa menn. Wòl tchatcha, wè nou menm nou kenbe tchatcha a nan men konsa. Tchatcha li menm yo fè l avèk tòl. Yo fèmen tòl lan, lè fini wè. Yeah, e li kwache a. Yes, man. Mezanmi, se rara son bèl bagay, mezanmi. Bagay nòmal. Line up la, ki m ba w line up la. Line up la, lè rara fèk kòmanse, premye enstriman ou tande se kès. Kès la derape, tep, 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 tep. Apre sa ou tande floor tom. Floor tom nan, si m ap konpare l avèk mizik konpa, floor tom nan e kick la. Tip, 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 tip. Apre sa, si w gon fen senbal nan rara, tss, tss, tss. Apre sa, lè tout bagay kòmanse mare, e lè tanbourinè a li menm, li kòmanse antre nan san l, li wè ke bagay yo kòmanse anfòm, e lè sa li menm li pral antre. Epi li lage pidip. Li lage, ou konprann, pidip, pidip, pip, pim, pim, ti, pi, ti, pi. Apre sa ou tande a, banbou a dèyè l. Ok. Ou konprann? Ki vle di ke se yon bagay mache pran lòt. Se yon bagay mache pran lòt. Se pa annik lage vit. Se yon bagay mache pran lòt. Men bon m di w, èske nan rara bèl poze a pa genyen majòjon, jan yo di l la? E konsa yo di l? Non, nou pa gen majòjon. Non, nou pa gen. Majòjon, Tania. Majòjon, se pa mizik non l jwe. Se majòjon, se moun k ap woule. K ap woule bagay anlè a. Yeah, nou pa gen majòjon. Kounye a la, lè w tande tanbou avèk banbou a demare, sa vle di ban devan, ban devan. Depi tanbou a soti ban devan an sèt, kounye a la tanbou a li menm, li pral fè yon apèl. Apèl la, depi w tande apèl la, li ba w apèl la, kounye a la se kone a ki pral antre, ki pral fè solo, ki pral fè tout moun chante. E konsa line-up la ye pou nan rara. Ok, mwen gen yon kesyon pou nou. Menm jan nou wè nan etchenmay la, sitou pou konpa, nou toujou wè gen djaz ki toujou ap jwe, k ap fè de bal, tou sa. Èske nou menm nan rara, sitou nan rara Bèl Poze, èske nou konn fè espektak sa yo? Èske nou. Nou jwe anpil. Nou tèlman jwe, nou jwe twòp. Nou jwe anpil. Lè nou jwe konsa, se nan klèb nou jwe, nou fè. Nou jwe nan klèb, nou jwe deyò, e nou jwe anpil konsè. E m ka di ke majorite pwogram nou se avèk etranje yo ye. Ok. E pa egzanp la, lòt samdi la, Bèl Poze ap pèfòme nan Club Revel avèk de DJ lokal. So, yeah, nou jwe nan plizyè, a lot of functions nan klèb, tout kote. Sa m, eskize m, sa m remake, Maestro Bob di ke n ap jwe avèk de DJ nan Club Revel ki 2 mas, li tou chanje, li tou switch. Li pa fin bay rès yo non pou tèlman l konnen li gen pwogram ki dèyè, li pa fin bay rès yo. Paske si l kòmanse bay pwogram nan, l p ap fini. Non, sa Kasou di a pa manti, nou gen anpil pwogram. E dènyèman m te nan yon entèvyou, m te vin koule la, paske tèlman schedule la pak. E nou gen 2 mas e lòt samdi, apre sa nou gen 8 mas Montréal e avèk Michael Brand e Jay Perry nan Bayoto e ke Michael Brand ap prezante. Port-Bouin, e apre sa 9 mas, e n ap kite Montréal, e samdi maten n ap antre bak Boston, e 9 mas kote n ap pèfòme avèk Michael Brand ankò, e nan club Paradise ki nan Commonwealth Ave. Apre sa, an avril, e n ap vwayaje pou n al Texas, e an me a, e n ap vwayaje pou n al Texas ankò, e nou ka al. nou ka al Montréal ankò e an me. Sa vle di ke pou tout rès summer a, e Bèl Poze se anlè l ye, avyon n ap monte, vwayaje n ap vwayaje. Kalandriye nou chaje. Ki vle di ke se avyon n monte, mwen menm si m ap fè yon show avè nou la, m ta ofri n bourik, nou p ap dakò. E si nou pa monte bourik, se avyon n monte. E monchè, ou fè m vrèman fyè e de, e m kapab di de nasyonalite nou, ki se nasyonalite ayisyèn, e kote ke nou pran inisyativ nou menm jèn yo kounye a la pou n e kòmsi prezante e kilti lakay la yon lòt jan. E se sa ke m toujou di, pafwa lè ke moun ap pale ayisyen mal, m se nèg k ap plim ap monte sou do m. E m ap tounen yon gwo bouldòg e m ap manje w paske m pa vle pou moun pale e ayisyen mal, pou pale peyi m mal, nenpòt sa k ap pase nan peyi m nan la, e eskize m pou lekspresyon, m pa ta dwe di sa nan Yo Pale Show, I don't care. E de sa ke moun di de peyi m, mwen menm mwen la pou m sipòte peyi m paske m grandi nan peyi m, m pa fèt isit, ou fèt isit e m vrèman apresye jan ke ou rantre nan bagay yo pou w aprann sa k rele kilti lakay. E gon bagay ki rele inovasyon. E mouvman n fè a la nou inove bagay yo. Nou pa kite bagay yo just chita pou yo konnen ke rara se bagay pousyè, rara se bagay this, se bagay that, but ou elve bagay yo yon lòt jan. E rara bèl poze, e inisyativ ke nou pran an, m ta swete ke nou kontinye ansanm avè l e fè l avanse, avanse, avanse. Paske prezantasyon an la, jan ke w di m nan, nou pral jwe Texas e nou plis konekte e plis e pèfòme pou etranje yo and stuff like that. N al Kanada, nou fè sesi, nou fè sela. Sa gentan pwouve ke e pozisyon ke nou pran pou nou fè travay la, nou pa manyen branch sa mal. Nou manyen branch nan kote ke nou antre nan sistèm nan, nou antre nan sa, but nou pa antre ladan as a follower, but nou antre ladan as a leader. Ki vle di ke operasyon sa ke n ap fè an la, lòt moun k ap swiv yo menm ki te pran bagay yo nan lòt sans pou yo swiv sa ke n ap fè a. M vrèman, vrèman apresye sa. Kenbe la e kenbe travay la konsa. Nou konnen ke whatever sa ke w ap fè ki pozitif, whatever sa ke w ap fè ki diferan, w ap jwenn difikilte ladan, men inisyativ lan, se sa ki rantre an je. Be-Nice, sa m te vle ajoute lè w di ke nou di ke nou plis jwe pou etranje an, se pa kankou nou menm ki chwazi se pou etranje nou vle jwe. Se apresyasyon moun yo, kote yo wè ke nou al jwe, epi yo swiv li, menm online yo swiv li, epi yo dèyè kontakte nou, yo tyen aske pou nou vin jwe pou yo, paske fò m di w sa, deja se Ayisyen nou ye, so nou kanpe 100% avèk Ayisyen parèy nou yo, e 100% Ayisyen parèy nou la nan Boston, mwen wè sa sou Blue Hill lan, last year, kijan anba lapli, yo deside mache avèk rara. So, si nou al jwe pou etranje yo tou, se paske yo tèlman vin ba nou yon apresyasyon, yo renmen sa n ap fè a, yo wè ke kalite nou genyen lakay nou, disiplin nou genyen, nou gon baz, nou gon estrikti, so yo tyen aske pou nou vin jwe pou yo tou. Yeah, sa w di an, sa w di an pou m apiye l nan sans ke m di ou plis jwe pou etranje, se paske jan ke w prezante pwodui an. Ok? Si w te mal prezante pwodui an, definitivman li menm etranje an pa t ap akeri jan ke l akeri l lan, pa t ap gon chalè kote ke m bezwen bèl poze. Paske Cambridge, Cambridge se yon bagay ki rele w, se plis jazz, se bagay sa ke yo jwe, e bagay de kilti ke jwe. Si rara bèl poze rantre nan sistèm sa, e se yon big bravo ke l ye. Se yon big bravo ke l ye, ki vle di ke se pa jazz, e kote ke konpa, lòt bagay antre ladan l, rara ki rantre ladan l, e mwen m ap gade bagay yo, m ap gade kote ke n ap fè blan bese, blan leve, blan woule, tout sa. Se yon bagay ki vrèman enpòtan, li vrèman enpòtan. Ban m di yon bagay tou, Be-Nice, fò nou di sa tou. E nou gon kilti lakay nou, e enpe Ayisyen nou neglije de li, nou pa ba l valè jan pou nou ba li l la. E nou toujou wè sa ke etranje a toujou ap chèche konnen nan kilti nou kisa k gen anndan lakay nou. Yo ta renmen enfòme, yo ta renmen konnen kisa k gen ladan l. Yo toujou ap chèche dè enfòmasyon, y ap fè dè rechèch. Ou toujou wè etranje a, li menm nan mizik pa nou an, li toujou fokis, l ap chèche konnen sa k gen lakay nou. Paske li wè s on bagay ki, kòman m te kapab di sa? S on bagay ki nòb, tankou e kilti lakay nou, rara, mizik la. Men pandansetan nou menm Ayisyen, nou neglije, nou prefere adopte, adapte avèk lòt kilti ki pa menm kilti nou. Paske etranje a menm li toujou, paske ou toujou wè sa, menm lè gen dans lwa, tankou w ale nan Peristil, ou toujou wè anpil etranje la, y ap swiv dè seremoni. Yo ta renmen konnen, paske yo toujou di sa. Kilti ayisyen an se yon bon bagay, kisa k gen ladan l? E dèfwa ou konn wè gen anpil etranje, menm y ale, kòman yo konn di bagay sa? Lè y al kouche kòm wonsi, wonsi konzo, pou yo wè si yo ta gen lwa. Paske yo ta renmen konnen kisa k gen lakay nou, paske lè yo wè nou menm n ap djayi, tou sa, yo menm, ou konprann, a tout yo pran, y al kouche kòman si konzo, yo pa janm ka pran lwa, yo di men sa k pase, kòman fè, genlè se bagay sa se kilti pa nou li ye, men nou menm nou vrèman neglije de bagay sa yo. Menm jan m ka di, Tania, se yon bagay ki fè m tris an menm tan, mwen renmen l paske mwen wè ke moun yo apresye kilti an, yo ba l valè. Se tou dènyèman m ap gade, m ap wè on kote nan Orlando, kote moun nan ki gen on store donut, epi se vèvè sèlman ki lan de poto yo. Ou te wè l, pa vre? M te wè l, ya. So sa vle di ke yo mete bagay lakay mwen an valè. Ki fè m tris e m kontan an menm tan. Gade, si w travèse New Orleans la, w ap wè anpil blan se e vodou y ap sèvi wi. Se sa yo sèlman yo sèvi wi, yo konn, y ap yo chante lwa nòmalman an kreyòl, yo aprann li, yo fè priyè dyo a, sa yo rele priyè ginen an, an kreyòl, ke nou menm ki pwòp afè pa nou, nou pa anbrase l, nou pa ba l valè, men chak fwa yon moun fè sa, mwen renmen l, pandan se tan ke mwen renmen l lan, an menm tan ou ban m plis fòs pou m ranmase pa m nan, pou m ba l valè, pou m anbrase l, kote m pase, m ap di yon moun, bon mwen pitit sou tè Desalin nan m soti, yon vodouyizan m ye, pitit vodou a m ye, vodou a k leve m, so m ba l respè. E m ap ba l respè jiskaske m pa sou tè a ankò. Ok, si yon moun ta renmen rantre nan Rara Bèl Poze, ki règleman pou l swiv, l ap jwenn anndan pou l kapab manm anndan Rara Bèl Poze? Lè w di manm lan, tankou on manm oubyen on mizisyen? E Tania fò w poze kesyon sa avan. Èske li menm pòt Rara Bèl Poze pou l aksepte de mizisyen ki pou vin jwe anndan Rara Bèl Poze? Paske gen benn ki striktire nan sa ki rele manm yo, yo apatyen avèk benn nan. Mizisyen yo, yo apatyen avèk benn nan kòm manm, e gen moun se de mèsenè ke yo ye, jan nou rele gigè. E so kounye a la kesyon, èske tout moun ki anndan Rara Bèl Poze, èske gon mwatye ki gigè, èske gon en ka ki gigè, èske tout moun se gigè, oubyen tout moun sa yo sot di an 23 sa a la, se manm anndan Rara Bèl Poze, nenpòt kote Rara Bèl Poze jwe, se figi moun sa yo ke w ap jwenn. Sorry Tania. Pou m reponn a sa w di an, nou pa gen ankenn mizisyen ki gigè, nou gen mizisyen Rara Bèl Poze, se manm Rara Bèl Poze. E sesi nou pa mete yo mizisyen sèlman, nou gon fanmi. Nou pa mizisyen sèlman, nou pa fè mizik sèlman ansanm, nou manje, nou kriye, nou jwe, nou bay blag, nou fè kont, men lè lenj sal se lave an fanmi, nou fè kont ansanm tou wi. Wi, men w ap toujou jwenn Tout kote. Yo poko fè kont avè m, men yo fè kont antre yo. Yo fè kont antre yo, which is Yo pè w. Ou konnen se sèl ou menm ki fi, yo pa vle pou w ale. Yo fè kont antre yo, men nou toujou lave sa an fanmi, jan m di l lan, lè lenj sal se lave an fanmi, nou toujou regle sa ant nou menm. Jan m di an, e pa mizisyen sèlman nou ye, e tout se manm Bèl Poze. Wi, pòt Bèl Poze ouvè depi ou vle disiplin. W ap mete disiplin, ou vle vin bay plezi, ou vle vin fè mizik, pòt Bèl Poze toujou ouvè pou ou. Ok. E gon bagay Tania di la, e èske se vre sa Tania di an, se ou menm sèlman kòm fiy ki anndan Rara Bèl Poze nan tout 23 moun sa yo? M pa vle reponn, kite mesye yo reponn. Pase m ap kite mesye yo reponn. Reponn mesye. Mesye reponn. Monchè, e Rara Bèl Poze, e se yon enstitisyon li ye, men se yon bagay fanmi. E m ka di ke nou tout konekte. E fanmi, m ka di fanmi pi fò mizisyen yo, nou toujou hang, nou toujou ansanm. E depi gon bagay k ap fèt, ou wè tout lafanmi reyini. E depi gon bagay ki bezwen fèt, tout moun la pou bay patisipasyon pa yo, bay èd pa yo, non sans menn. Enstitisyon an menm, e li gen yon sèl grenn fanm ladan l ki rele Cassandra. Ok? Se li ki manadjè, se li ki chantèz, se li ki pwomotè, li ki demache tout bagay nèt. Men nou gon yon ekip fanm tou, yon ekip fanm solid ki kanpe avèk nou. M ka di ke marenn djaz la ki se Vanessa, e m ka di ke Regine, m ka Madan Nènè, e Nouna, e tout ekip fanm sa yo, e yo solidè avèk nou, yo kanpe avèk nou, yo toujou la avèk nou. Se ke nan Rara Bèl Poze nou pap pran lòt fanm pou chante. Sèlman Cassandre. Sèl Cassandre pou kounya. E Tania, si w t ap chache yon pozisyon, Tania, e Rara Bèl Poze tou di w pa gen plas pou ou. Non, mwen di sa, e ma Jojo pou m di, ou konnen pou fè defile. Men tou yon lòt bagay tou, si Rara Bèl Poze gon estrikti ladan l tou, e si yon mizisyen vle antre nan Rara Bèl Poze, ou pap ka antre konsa. Ok. E se yon rara ki gen anpil disiplin. E jan ke w di an, bon, gon mo w pa vle di, e pou antre andan rara Bèl Poze fò yo inisye w. Ou konprann sa m di w? Se pa sa, but, e m ka di ke Pipo se youn nan dènye moun ki antre nan djaz la, e Pipo ka di w sa, e nou fè yon chita, nou fè yon meeting ak Pipo, nou di Pipo, men kòman bagay yo ye, e nan Rara Bèl Poze, e men lin nan, èske w ap ka respekte l? Depi w ka respekte l, plas ou la. Ok, èske lè moun nan ap antre nan Rara Bèl Poze, nou fin ba l estrikti, règleman anndan Rara Bèl Poze, èske nou swiv moun nan 3 mwa oubyen 6 mwa avan nou entegre l anndan fanmi an? Bon, ou poze yon trè bèl kesyon, wi. E m panse ke premye meeting ke nou fè a moun nan, nou gentan gen yon ide de moun nan deja. Ok. And so far, it's been good for us. Kòm m di w, Pipo se youn nan dènye mizisyen ki antre nan djaz la. And m ka di ke se yon mizisyen ki renmen rara anpil, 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 renmen moman sa anpil. E li prèt pou fè nenpòt sakrifis pou rara. Imajine w, e lè nou t al jwe nan parad Patriots la, misye call out sick. E pa sèl li menm sèlman, Kassan call out sick. Ok, ou gen nenpòt 5 a 6 mizisyen ki call out sick. E tout sa. So, it's a beautiful thing, man. So far, poko gon mizisyen vrèman vre ki fè nou santi ke we're disappointed. Ou konprann? Ok. Lè w nan yon enstitisyon ou renmen sa w ap fè a tou, nan nenpòt sa w ye an, depi w renmen sa w ap fè a, ou prè pou w fè sakrifis pou li. E sa m vin remake nan mizisyen yo, mwen tout renmen sa y ap fè a, pa gen youn ki janm dekouraje. E fò li ta vrèman enkonvenyan pou ta tande yon mizisyen pa ta la. Li difisil. E menm lè yo di m ke yo pa kapab la, m toujou di tout mizisyen sa k ap antre nan Bèl Poze, w ap wè figi m anpil, w ap tande m ap rele w anpil, w ap wè se moun k ap tèks ou plis. Paske kote m pran sa tou dènyèman nan men maestro Ti Piti, ki di m ke, ah, manadjè a, m pa kwè m ap ka la jodi a, epi m kite gwoup la, paske nou gen gwoup WhatsApp Rara Bèl Poze, ke nou pale, nou kominike antre nou, chak jou nou toujou konn, nou toujou bezwen konn kòman lòt ye. So nou kenbe yon kontak. So depi l di m li p ap la, epi menm kote a m gentan kite gwoup la, m tèks li prive, m di gade bagay sa, wè m p ap pran l nan men w. Oh manadjè m gen tèl bagay, m di sa w ap di m nan pa enterese m, 6 è repetisyon fò m wè w la. E yes, e sa w di an, e sa se yon pwen e ki vrèman enpòtan, kote ke whatever sa ke w ap fè, espesyalman nan e domèn mizik lan, e nou gen pwoblèm avèk sa anpil, sa ki rele disiplin nan, epi moun ki vrèman, vrèman, vrèman fokis de travay la. Paske e Baby oubyen Barbie? Barbie. E Barbie ou konn bagay yo, ou te nan mouvman konpa. E sa se youn nan gwo pwoblèm, kote ke repetisyon ap fèt, repetisyon a 4 è, nèg la parèt a 6 è, e 7 è oubyen m p ap la, nèg la p ap la, se pa nan 2 jou l gentan di w li p ap la a non. Se lè repetisyon, lè w rele l rele l, li pa pikòp, li pa pikòp, li di, ah monchè m te gen tèl pwoblèm, m te gen tèl bagay. E sa ke w di an la, ki vle di ke se yon chèn nan, e kote ke nou gon koneksyon, sa se, sa li enpòtan anpil. E nou mèt bat bravo pou tèt nou si ke sa ke li menm nan sen pa nou li egziste, se yon gwo bagay ke li ye, se yon gwo fòs ke li ye. Kote ke ou pa di ke 3 ka oubyen 1 ka e oubyen edmi e nan bèl poze kote ke ki pa bay pwoblèm nan, ou di tout staff lan nèt. Si ke vrèman vre e nan tout lè fwa kote ke n ap fonksyone poko janm gon defèt kote ke kèlke mizisyen pa la nan sa k ap fèt la e w di tout mizisyen yo vrèman enterese e yo entegre e nan sa k ap fèt la. Li bèl anpil e m apresye l anpil e ankò yon gwo bravo pou Rara Bèl Poze de mouvman. On lòt bagay ankò, Be-Nice, pou m retounen sou sa w t ap di an, pandan nou di ke n ap entegre mizisyen nou fin entegre l lan, nou pa just fè l konsa non paske nou bay mizisyen ki te la dabò yo respè, nou make sure nou fè yon reyinyon apre management, nou make sure nou fè yon reyinyon avèk mizisyen nou entwodui, nou di ke nou pral gen yon mizisyen nan mitan nou, nou pale de mizisyen an, apre sa nou tyen aske mizisyen an vin nan yon repetisyon pou yo gade l oubyen si l ap fè yon bagay, oubyen pou l gad kòman ke nou menm nou fonksyone. Apre sa kounye an la nou ka di bon ou nan bèl poze nou mete w sou gwoup la, apre sa nou tyen aske pou nou wè w nan plizyè repetisyon k ap fèt, ou pa annik rete pou di w antre nan bèl poze epi m pa wè w, ou konprann? Tout sa yo ladan l. E pou kesyon disiplin avèk reta lan, mwen tyen aske nou gon gwoup, m bezwen kominikasyon, mwen menm mwen toujou open, le pli souvan Bob gen dwa okipe lan prepare enstriman avèk lòt mizisyen, mwen menm toujou open, m tyen aske pou yon mizisyen rele m, fè m konnen ke w ap an reta oubyen pou di sa sou gwoup la, e si ou fè l plizyè fwa, nou sanksyone w, Se konsa l ye. So nou tyen aske pou nou kenbe liy sa a. Yè gon mizisyen ki t ap an reta nan repetisyon, li rele m sou yon lòt nimewo, li pa fouti jwenn mwen. Li kite mesaj, li make sure l kite mesaj mwen e lè l vini an reta lan, li make sure l di m mwen kite mesaj pou ou wi manadjè an, tcheke mesaj ou w ap wè l. Mwen wè l ke se pa manti l bay, so m pa gen anyen pou m di la paske l make sure li fè devwa l. Menm lè m te vin wè mesaj la jis lan pita, jis aprè repetisyon fini, but m konnen l make sure li fè devwa l, li di ke l ap an reta oubyen li gen dwa pa ka la, l gen yon enkonvenyan. Gen mizisyen ki konn di yo pa ka la, lè m gade m wè yo parèt. Sa vle di, yo pa vle tande bouch mwen ap pale. E mèsi, mèsi. Avan ke nou pase e Tania, e nou konnen ke nou sot pase yon videyo ki se yon videyo kanaval 2018 e du groupe Rara Bèl Poze. E nou ta renmen ba moun yo vi e viv yon bagay ki riral e ki vle di ke yon bagay ki pa set up, yon bagay kote ke ok yes, ranje sa, ranje kò m pran, ranje kò m pran, e tou sa kote ke li menm e n ap fonksyone nòmalman nan lari an. E nou pral pase sou videyo sa, n ap pase Tania, e apre sa pou nou rantre dirèkteman nan videyo sa. Mèsi Binès, avan mwen ba ou pou pran break la, e m ap reponn Jean François Biassou. Jean François Biassou, malerezman, m p ap ka pran lwa jodi a paske Rara Bèl Poze pa vini avèk enstriman. Men si te gen enstriman la cheri, m pa kache di w m t ap pran lwa. Men si kounye a m pran lwa, se lwa lachanm nan m ap pran paske pa gen tanbou. Ou konprann? E mentnan, e mentnan Be-Nice. E èske Jean François Biassou anba live la? L anba live la. Bon, m pa wè l. Wi, l anba live la. Yeah, Tania. E mentnan Be-Nice, ou mèt voye nou nan break e n ap di tout fanatik nou yo, ou anba show ki rele Yo Pale Show e jodi a nou genyen ekip, tout e bèl ekip sa nou wè sou platfòm nan ki se Rara Bèl Poze e sijè nou t ap debat ki se kisa ki rara. E n ap di w pa bliye toujou share live la, pataje l e menm lè ou wè emisyon an fini, share li, voye l bay lòt zanmi w ki poko wè emisyon sa jodi a. Be nice. Kouman ye la? Non, non, mache, mache. Mache, wi, mache, mache. Wap wè machin polis, wap wè machin polis devan, yon benn devan machin polis la, apre sa e nou devan. Se nou devan. Nou pa devan nèt. Nou pa kite parking lot la. Vire, vin nan parking lot la, epi vire goch, vin jwenn nou. Antre nan parking lot la. Antre nan parking lot la. Alo? Yes. E mezanmi, nou retounen, nou retounen, pa bliye w sou Yo Pale Show e nou te gen Rara Bèl Poze e sou platfòm nan la ansanm avèk nou. Pa bliye, tout sa ki kòmanse, li gen yon fen. M konnen ke nou ta renmen enjoy Rara Bèl Poze. But si ke nou bezwen enjoy Rara Bèl Poze plis, mezanmi, swiv yo, follow yo. E avan ke nou fini la, nou pral ba yo pou yo di ke si moun ta bezwen Rara Bèl Poze, kijan pou yo kontakte Rara Bèl Poze. E sou Facebook, sou YouTube, sou nimewo telefòn, kijan pou yo kontakte avèk Rara Bèl Poze, paske gon bèl travay, lè m di bèl travay la, bèl travay e k ap fèt nan kominote an la, avèk Rara Bèl Poze, kote ke yo parèt avèk mouvman rara sa, e yo pran l, yo transfòme l, yo fè l e parèt yon lòt jan, yo prezante l nan figi moun yon lòt jan, e m ta swete ke tout moun ki nan mouvman sa tou fè yon bagay konsa. Rara Bèl Poze, big up, e nou te vrèman apresye kote ke w te pase sou platfòm nan ansanm avèk nou. E m pa ta swete se pou sèlman kounye a la, but nenpòt lè Rara Bèl Poze gon bagay ke l ta bezwen prezante, e Yo Pale Show, pòt Yo Pale Show ouvri pou ou menm. Show sa a se yon show ki pa yon show de superstar, yon show de prezidan, e yon show de rèn, e yon show de wa, but yon show kote ke tout moun ka pase. Ou se yon machann fresko ou ka la, ou se yon bouretye ou ka la, e ou se yon chan ou ka la, e ou se yon superstar ou ka la. E ki vle di ke pòt nou ouvè pou tout moun. Nou pa diskrimine e nou pa ekspilse pyès moun pou vin sou platfòm Yo Pale Show. Sa ke n ap prezante nan kominote a, se sa ki rele kilti lakay, edikasyon lakay avèk politik lakay. E show sa a se yon show ki respekte sa k rele opinyon moun nan, nou respekte opinyon tout moun. E se yon show ou kapab gade l depi nan premye seri jiska dezyèm seri la, pa janm gon mo deplase ki di anba live sa nan Yo Pale Show. E menm si yon moun ta esere, eseye wi, masiv lan, e pèp Yo Pale Show ap di non, se pa la. Ki vle di ke se pa dyòlè ke n ap fè, but gon jan pou ye. Rezo yo, nou itilize l kote ke li menm pou pitit e ou kapab gade, pou lòt kapab gade, pou nou kapab enstwi moun k ap gade tou. Se sa ke l ye, nou kanpe sou sa k rele pozitivite. Yo Pale Show, se show pa w, se show pa l, se show pa nou tout. Tania. Mèsi Binice. E n ap di tout fanatik nou yo, e w ap gade show sa, show sa li patwone pa Yomele Production. Si w se yon atis, ou bezwen fè videyo, e ou bezwen fè flyers tou, e dekò tou sa, pa neglije kontakte Yomele Production nan 857 333 45 90. Mezanmi, pa neglije kontakte. Mezanmi, mwen bliye. E jodi a tou, nou wè JD Mix pa ansanm avèk mwen sou platfòm nan, paske JD Mix al regle yon bagay ki vrèman enpòtan, e sa k fè ke fanatik yo, se sèl mwen menm ki host ki sou platfòm nan, JD Mix pa la. E nou salye tout ekip Yo Pale Show, mezanmi. Nou gen yon team ki trè rèd, yon team ki mete tèt ansanm pou nou kapab fè travay wè n ap fè a. E nou di w mèsi. Avan ke nou, Binice, te gon yon kesyon m ta pral poze, men m bliye, m pa konnen si ou menm ou pral poze yon kesyon. E mezanmi, e m pa vle ke kòmsi pou n prete atansyon sou sa Tania di, paske se yon moun ki toujou bliye. Se yon moun ki toujou bliye ke l ye. E mwen menm kesyon ke m ta renmen. M pa konn si se ti diven an m bwè a, Binice, paske m pa ka konprann mwen. Anben, pwochèn fwa n ap desann epi n ap ba w ti 18. N ap ba w ti 18. E paske diven an twò gwo pou w, n ap ba w sa k rele du 18. Ok? E jan ke n ta kapab di l, ki kesyon ke m ta renmen poze mesye yo? E nou di ke nou gen plizyè pafwa rekòmandasyon kote ke nou pèfòme e nan klèb yo. E sa ke m pral, kesyon m pral poze a, se kesyon o pwofi e nou menm. E si ke yon pwomotè, nenpòt moun ki te kapab bezwen nou an, ki jan ke li menm pou yo kapab kontakte Rara Bèl Poze? Nenpòt moun ki vle kontakte Rara Bèl Poze, premyèman nou gen Gmail account ki se rarabellepoze@gmail.com. Ou gen nimewo telefòn ki se 617 366 63 23, 774 274 52 35, 617 366 6323, 774 274 5235. It's rarabellepoze@gmail.com. Ou ka swiv nou sou Facebook, Twitter, Instagram, and all. And m ka di lan Apple Music tou, si w vle achte mizik ke gen Gede Medley an ke nou te fè pou mwa de novanm, ki te yon konpilasyon Gede nou te fè, w ap jwenn Kanaval Rara Bèl Poze a tou. Kanaval Rara Bèl Poze 2019 la, li la tou, men ou konnen, jan bagay yo te vin vire an, so nou pa deside pou nou ta pede jwe kanaval la, lè fini tou nou te vin deside pa fè videyo ane sa a, akoz de nou ka pou e kont, men jan peyi an ap vire a, ou konprann, fò nou bay respè sa, paske gen lòt Ayisyen ki dèyè, gen lòt moun k ap viv tou, fò nou ba yo respè sa, so nou te gentan soti kanaval la avan tout bagay yo t ap pase. So nou vin deside kounye a, lè bagay yo fin pase, nou deside pa fè videyo, nou rete avèk kanaval la konsa, nou pa fè videyo kanaval la. E m te dwe poze kesyon sa avan, paske Facebook maledve, e Facebook toujou vle pou l koupe show sa, but nou pa janm vle sa. E ki vle di ke sa ke w rapwòch ke w fè a, ou di se yon respè, e mo sa, e avèk gran R la. E respè kote ke nou pa fè videyo. Ki vle di ke gen anpil lòt moun ki fè videyo, e aktyèlman la nou konnen ke li menm nan Jakmèl, e kanaval pran chè. Èske sa li menm li se yon mank de respè kote ke e sa peyi an ap travèse a, non sèlman yon mank de respè a peyi a, epi li menm, m kwè se gouvènman an ki pran inisyativ lan oubyen se pèp lan ki di m kanpe, e Tania li menm se yon politisyèn li ye, m pa konnen èske se gouvènman an ki di pap gen kanaval oubyen se pèp lan ki di si gen kanaval n ap fè dezòd, epi li menm kote ke Jakmèl li menm li deside fòk gen kanaval. Èske sa li menm li se yon mank de respè e m apresye sa kote ke nou di e nou pa rantre nan mouvman pou n fè videyo, pou n fè dis, pou n fè dat e ou di mo an ki se respè. E m vrèman apresye sa, men èske li menm e lòt moun ki fè l yo se yon mank de respè? Bon, mwen menm daprè analiz ke m fè, m pa ka ni pou ni kont. Le problème c'est que gen moun ki fè dè depans, gen moun se de sa yo viv, gen moun ke y ap t ap tann kanaval la, sa ki ap vann machann babekyou, moun ki gentan al nan magazen, fè anpil depans pou yo achte bagay pou yo vann pou kanaval la, gen lòt mizisyen tou ki viv de sa, ki pa gen lòt biznis ayè, yo pa gen lòt bagay ke y ap fè. So, sa vle di ke moun sa yo, nan yon sans yo frape tou. Pandan ke gen lòt Ayisyen ke nan yon sans yo menm yo di yo pa ka fete kanaval, paske yo gen pwoblèm, pitit yo pa ka al lekòl ap fè semèn chita, yo pa ka manje, yo pa ka achte menm yon sachè dlo pou yo bwè. So sa vle di ke bagay la, li gon balans ladan l. Ou pa ka fin ni pou, ou pa ka fin ni pou kanaval la k ap fèt la, ou pa ka fin ni kont ke kanaval la fèt. Men, mwen menm, dizon staff Bèl Poze an, pandan ke nou fè kanaval lan, e nou pa ka di se de sa nou viv, nou deja bò isi deja. Kote nou ka gen yon ale mye ke lòt moun yo ki Ayiti an. So, e sa fè nou menm nou di ke nou bay respè, men dèske yo fè l la, si moun yo te gentan fè depans yo, gen anpil malerèz, ou pa konn konbyen eskont y al pran la a, pou yo te vann ke, pou yo te vann machandiz yo, pou yo te fè yon mouvman nan kanaval la. Se avèk kòb sa petèt yo te gen dwa pral voye pitit yo lekòl, se avèk kòb sa yo te gen dwa pral regle lòt biznis pa yo. So, sa vle di ke yo menm yo deside pou yo sòti, nou pa ka kont yo nonplis tou, nou pa ka blame yo pou sa, nou pa ka di yo ke yo san respè. Mwen menm sa m te gen pou m te di nan sa ke pèp la menm se li ki te pran inisyativ sa, ki te di ke li p ap fete kanaval pou ane sa, paske yo menm y ap viv nan yon sitiyasyon ki degradan. Yo pa ka manje, pa gen dlo potab pou yo bwè, tout bagay, pa gen manje, pa gen anyen, yo p ap jwi kanaval, pa gen kanaval. E vrèman vre, lè gouvèneman wè jan bagay la ye a, gouvèneman sòti yon dekrè di ke p ap gen kanaval. Men pou le moman nou wè ke Jakmèl li menm ap fete kanaval li, se ke Jakmèl montre ke li menm li pa an akò avèk de seri de moun k ap mal viv. Se ke si gon pèp k ap viv nan sitiyasyon ki degradan, ki pa ka manje, ki pa gen le swen nòmal jan pou yo genyen lan, mwen menm la, mwen menm, pou mwen menm pèsonèlman, mwen kont sa, les Jacméliens, les Jacméliennes pran desizyon yo menm yo fete kanaval. Paske nou s on sèl, s on sèl pèp nou ye, menm si ou menm w ap viv yon lòt kote, se toujou an Ayiti w ap viv, menm si w p ap viv nan kapital la, men lòt sa yo k ap soufri a, ou ta sipoze kanpe kanaval ou a tou pou pa fete l, menm si gen moun ki te fè eskont, men jan bagay la sitiyasyon an te ye, gen moun ki ta pral fè eskont ki pa fè l, men gen moun ki te fè eskont, ki eskonte kòb, kòb sa yo te ka retounen l bak, yo remèt li, yo pa fè dèzaktivite, men si Jakmèl menm li menm li fete, ou konprann? Se ke Jakmèl montre ke li menm lakay li pa gen grangou, tout moun ap viv byen, se ke s on kote boujwazi l ye. E m apresye rapwòch Tania a epi Cassandre. E mesye kenbe Cassandre fò wi. E paske Cassandre, jan Cassandre reponn kesyon li, Li montre w kote ke se yon dlo li ye, ou lage l nan vè sa, l pran fòm vè a. E ou lage l anndan kay la, l pran fòm kay la. Moun pa ka voye wòch dèyè Cassandre. E Cassandre se moun, tout moun li ye. E Tania, sa w sot di an la, mwen menm, sa ke m ap rale ladan l, e Jakmèl montre m kote ke e li se yon kote pou tèt pa l. Ki vle di ke li pa apatyen avèk Ayiti. E ki vle di ke whatever sa ke l ye a, whatever sa ke l ye a, kanaval is kanaval. E mouvman kanaval se yon mouvman ki kreye kote ke pou prezante kilti avèk etranje an, kote ke etranje an vini, epi lè etranje an vini, resous sa nou itilize l pou peyi a. But se pa konsa ke l ye an Ayiti. Ok, nèg yo fè l yon lòt jan. E se sa ke l ye tout kote. Ou prezante kilti, yo vin viv kilti lan, e pandan ke yo vin viv kilti lan, resous lan, peyi an gen pwofi de li menm. Tout moun nèt. Nan gouvènman an, pèp lan, boujwazi an, tout moun dwe viv, paske se yon evènman kote ke lemond antye ou menm, w ap prezante tèt ou nan yon sans kote ke men sa ki Ayiti, men sa k peyi an. Vin nan peyi m, men sa k gen ladan l. Ou konprann? So, ki ve di ke si peyi a nan pozisyon kote ke li an la, m pa bezwen konnen ni gouvènman, ni pèp k ap fè dezòd, ni opozisyon, tou sa, but moman sa a se yon moman kote ke moman an pa favorab, nou aksepte moman an pa favorab. Ki ve di ke li menm, si Gonayiv pa fè kanaval, kijan fè Jakmèl fè kanaval? Menm si se yon lye touristik ou ye, ou konprann, men pandan se tan lye touristik la, sonje se moun k ap antre, k ap achte tikè yo, se moun ak kòb k ap vin depanse, men fò w konn malerèz la tou. Li pa ka fete. Talè. Fò w panse tou, ou gen fanmi w tou k ap viv a Pòtoprens. Talè, e Tania, e nan mo lye touristik lan, tout kote an Ayiti se yon lye touristik ke l ye. Tout kote an Ayiti se yon kote ke touris kapab vini. Pòtoprens ou wè ki vin tounen e grimas lan la se yon lye touristik kote ke li ye, paske mwen m te konn viv la, Bisantnè, tout moun en sa. Lè yon etranje, lè yon etranje antre an Ayiti, mezanmi, e driver, taxi driver sa ap montre w, men sesi, men sela, men sela. Senmak se yon lye touristik, Lagonav se yon lye touristik, Okap se yon lye touristik, Okay se yon lye touristik, Jakmèl se kon Ayiti pou tèt pa l, antyèman. Pòtoprens n'est plus. Pou kounya. Pou kounya. But the thing is, but the thing is, gen kote anndan Pòtoprens lan, kote ke li menm, moun yo, ou konnen lè w anndan yon map, yo ba w yon ti seksyon. Ou yon ti seksyon anndan map lan, se ti seksyon sa nèg yo jere. Gen lye touristik anndan Pòtoprens kote ke nèg yo ap viv. Mezanmi, sa se yon lòt live ke li ye. Pandan ke nèg yo ap viv nòmalman, se sa ke li ye. Ki vle di Ayiti antyèman se yon lye touristik. Jiska prezan, kote ke ou wè manipilasyon, tout sa yo k ap fèt anndan peyi an la, Ayiti still yon lye touristik. Mezanmi, gen moun k ap viv dè kote la, menm moun ayisyen ki pa konnen non, anndan peyi yo. Kote ke nèg yo ap byen chita, y ap byen viv. Ayiti, mezanmi, se yon tè pwomi, ki an di sa, mo sa? La terre promise. Yeah, terre promise, se sa ke l ye. Mwen menm, m sou plizyè gwoup, lè ke y ap fè diskisyon sa yo, m fin fè ti sa m ap fè a, m jete m. Paske mwen menm, fann venn mwen, san k ap koule a, li gen HAITI an ladan l, ki se Ayiti. Mwen, m p ap janm refize Ayiti, m p ap janm renonse ansanm avè l, m p ap janm di Ayiti pa bon, m p ap janm di Ayiti sal, pwen ditou. Paske peyi sa ke w ap viv la, si l pa striktire, si l pa t gen dè lwa ladan l, m pa t ap ka desann nan mach eskalye a anba a la. Ok. Just pou fèmen, se sa ke m vle di. Se menm jan m ap di, wi nou se Ayisyen, yo tiye moun Ayiti, men peyi m ap viv la, ou konn konbyen moun ki mouri ladan l chak jou? Ou konprann? So, se pa nou an k parèt pi kriyèl, paske nou se yon ti peyi nou ka di, men se yon gran peyi li ye pou nou. C'est un grand pays, ou konprann? Men la tou, moun mouri chak jou, wi. Ou pa konnen, men moun mouri chak jou. E pa sa tou. Sa yo ka mete nan news, sa yo pa ka mete nan news. Se pa sa tou, nou menm lakay nou, chak sa k fèt, nou pwojte li sou rezo sosyo, n al sal li. Men isit, ou pa kapab. Se pa rezo sosyo k pwoblèm nan, se jan n ap itilize l la k pwoblèm nan. Jan n ap itilize l, vwala. E Tania, nou rive nan faz final. E mezanmi, e nou te byen kontan gen Rara Bèl Poze sou platfòm Yo Pale Show. E show sa li fèt chak dimanch. E pa bliye mezanmi, aswè an la, e m bliye di l, e gen Alan Cavé k ap fete fèt li avèk Eddy. E ki an last name misye e ankò Eddy. E pa sèl mwen k bliye. Oh, last name misye. Wè bagay la, Cassandre. Mezanmi, al nan tanbou aswè a, al nan tanbou e Eddy Cher Enfant. Eddy Cher Enfant. Eddy Cher Enfant. Eddy Cher Enfant avèk Alan Cavé k ap fete nan tanbou aswè a. Si w p ap fè anyen, mezanmi, al sipòte. E nou gen anpil bagay k ap vini la, mezanmi, kote ke Boston is on the move. Boston ap fè move yo, bon, gon bagay ki rele strikti avèk tèt ansanm. E m toujou di l, beton Boston an li fresh, but nou pa konekte. Jan m wè a m ap desann an G16 wi. Jan m wè w la, ou desann an G16. Paske e pa Tania sèlman k bliye. Ah, e mwen, Mèsi, Cassandre. M bliye, m rekouvri l, e pa vre? Yes, mezanmi, aswè a la, si nou pral nan tanbou, ale nan tanbou. E gen Alan Cavé avèk Eddy Cher-Enfant k ap fete fèt yo anndan tanbou. M ap la, si w vle la tou, si w pa gen anyen ke w ap regle, vin nan tanbou aswè a pou nou sipòte. E nou te byen kontan gen Rara Bèl Poze k ap fè bon bagay, bon bagay, k ap lage bon bagay anndan kominote an. Tania, tèmine epi pou n ale. Mèsi, mèsi B-Nice. E n ap remèsye ankò ekip Rara Bèl Poze. Mezanmi, nou konnen fanatik yo.